Yon ajan sekiritè ki napè yon kliyan unibak pa del vin depose yon kob. Ebyen, kliyan sa resevoa an pil kout manchet selon responsab nan lokalite sila. Wisli, Vilbranche, se nan yon polisye 28e promosyon ki tombe an babal nan tet jedisek septab 2024 la nan kad yon operasyon polisye nan aveni Magloa Amboise. Viktim nan ki te afekte nan komisaria Port-au-Prince, jwen nan moli suite ak yo apel detres populasyon nan zon nan lansè, kout badi ki atake zon nan. Komise gouvenman Miragwa nan Jean-Ernest Muscadet kontinye pa deside fe bak devan badi ki kompre an yo ka komet mouvezak nan depatman. Jounen jedi 6 septemblan, chef Pakea fizye son son ansam avek Jenbson de individi qui tape braquer avec motocyclette sur route nationale là précisément dans la localité Chalon dans quatre visites dans le pays d'Haïti secrétaire d'État américain Anthony Blinken renouvelé engagement, alors Peyi les Etats-Unis d'Amerik, renouvle engajman anver peyi d'Haïti, li anonse yon aide imanite 45 milyon dolar pou peyi sila. Batiman ki loje sante, formasyon profesyonel ak teknik Jacques Mella, anba menas pou l disparet ak koz se pet lanmea ki atakel ak materyel sante la. Ebyen, direkte sante la ki se Christian Duplan ki... eksprime ek etid si li devan sityasyon sa, lansè yon apel bay l'Etat Sentral pou etèvni presè-presè pou evite pita papitris. Aviron desa fami kap mande devan l'Eglise Katolik Altagras sou delman resevoyon envelop la jan nan men responsabyo nan kes asistan sosyal jè disèk septop 2024 la nan kad yon program ki pote nan kas ap mache kontre yo. Ebyen fami sayo, tou anregistre nan program alokasyon regilye kas genyen pou akompanyi fami vilnerab sa yo kap fe fasy ak tout kalite problem dapre direkte general kes asistan sosyal la ki se Elionor Devalon. Medan matmoazel, zemesye, ankan yon lot fwa, bienvini nan jurnal tout a isye konekte. Fou ko zami an enfopaw ansam avek Marcus kap prezante ou edisyon spesyal si la. Fouko ki debake lakay ou pou yon lot edisyon spesyal. Bonjour Marcus, koman la vi a ye? Koman yot late yon ga gasom? Yot late yon fom Fouko, m di yo bonjou. M mwen di bonjou, bonsoak. Tout si la ki deja konekte pou pran eh, ti informasyon. Li tre kontan biye naba ki bate yon la pou nou e fe travay la. Interesan. Marcus Gondramou ti gwa, foun ekspike populasyon ki ekstrememan impotant. Mm -hmm. Ge yon kri ya nan Unibank ki de gen plis pase 180.000 lola a isye nan mel, epi la l depose nan bank la. Den nou jouga som, tout moun sispek nan peyi. Mm -hmm. Se pa selman lopral retire la jol la bank, ou konwa moun na gonjan la maske kol, lè soute nan bank la retire, radit, setera, pou moun pa suive li. Eh bien, je vous dis, même le cob doit le déposer dans le bac. Ou qu'il y a dans le bac, ou qu'il chambre sécurité. Ah oui. Ou sortir la la ou cob là, non pas de pièces qui sont au courant. Parce que, n'appliquez pas, ça ne peut pas Pendant vous le pas de problème. Mais l'homme qui cherche un cob dans bac, c'est là ça y parce que grappil mon ki qui eh pendant oups sotan da tout ça a souvent répété dans le pays d'Haïti des fois mon ki consou que c'est là qu'on fait quelques coups de être sous mm -hmm. et puis gang suivent ils prend comme bon ça dépend tout de quantité l'argent que vous sot retirer dans Brooklyn clair eh bien jeune garçon ça ils reviennent dans Brooklyn là dans y boivent la tigouave vous ville tigouave et puis comme la normale mais grand mondia toujours faut comprendre que des quoi pour aller rive, koto supose rive, lè sa, wage pou ba eksplikasyon. Mwen mm -hmm. konè defwa isi an bezon, pale l bezon montre, ki eske miye depi nan wout, mwen mwen se tan kantite kò, mwen toujou vin depoze la, e gro kliyan miye, e poutan, ou bakon ki es, ki nan lignan, ki es ajan sekiriti aye, ki sal ka fe, ki mouve aksyon ka pose. Mm -hmm. E mwen konè la, misye rive nan bak la vre, ansam avèk l'ajan, sak pral pase li, ajan sekirite ya bali reg pa wol, i bali pa wol, i bali pa wol, i bali pa wol, jiska skèl pren kob la nan men misi. I pren som kob la nan men. Kame ta dono konen, le ou n rentre nan bak, si tout fwo genye zam et setera, goun espas spesyal, yo toujou ba ou, pou ke ou kapab mette sa ou gen pou mette ya. Mm -hmm. E pi le ou ap soti, ou itilize kle ou, epi kounya la, ou pran wala kay. Ebyen, misye jwe nan tet kliyan, li pran kob la, li metel nan yon espas, nan kofre fo, epi li ale la kay li, ansanm avek kliyan. Lek li rive la kay li ansanm avek kliyan, nan kay la te genye plizye timoun, timoun yo ki nan espas la, paske le komise gouverman Elliot, E la polis vin debake, yep. yo vin ap eksplike koman, koman sa te pase. Ebyen konya la, sa gen akose ya. Si moun yo eksplike, le misye rive nan kay la, ansam avèk misye ya. Li fèmè yo, yo nan chanm. Le fin fèmè yo an dan chanm nan garsom. Li yantran ansam avèk misye nan lot chanm. Si ajan sekirite, l gen zam, l gen manchet, l gen tout bagay. Oh, oh. I ken ben neg sa. Mm -hmm. Li telman. Li telman kase metnan, metnan men mesya. Li telman bat li. Gansi kwa se piti nou? I bat mesya, l bat mesya pou pa chapè. Lè ke ifi l bat mesya, bien bat. Pis se gen lè lage pye lè. Le ap febri, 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 populasyon moun nan zon nan yon ap reyini. E rozman pou jen gason sa, ki tal depose la jan, mi se pa mouri. Dok pou le mouman, mi se ap pran soen l'opital, e juji de per seman vek komise gouvenman, plis la polis, te ale nan baklan, le orive nan baklan, efektivman, ebyen koun ya la, sa ki pase, yo pral jwen la jan, nan kofre fowa, kote ajan sekurite a temite la. Mm -hmm. Men pou le, le mouman, misye geta la gepiel, yo pou kou ka arrive depoze la pat souli. Dok, yo moun ki pral nan bak, jounen jodi ya, fe trez atensyon. Awi. Ah, oui. Kone, le ko rive nan bak la wale depozon la ajan, ton lò fin rentre nan bak, lò fin fe sa ou gen pou fe ya. E pi apre sa, sou gen pou pale wapale, me afe depi ina wout pou komanse a baye. monseri de eksplikasyon sa kapab la koz ou viktim paske pada denye tay ou la gasom map kli ansan makou, nan mm -hmm. an gwen ap vole ou pa kon mal ou pa kon femel. E defo akon rive an dan bak lan men, akon rive an dan bak lan ou sot chèche l'ajan, epi gen yon ajans sekiriti a plus moun ki sou kes la fon kou dwet sou, kou rive de yo a, sot an de ya ou pa koblan nan moun, qui qui victime de ça. Alors, il y a pas de gang dans comme là non mais c'est jeune Jean, belle petit garçon et, et, et Marcus. Il s'est arrivé dans banque là et puis une belle petite dame, un belle petit bel caissier et puis la bas il parle pendant la après service. Il parle bail parole pendant la après service. Il s'était venu chercher un bel petit cob américain. Mm -hmm. Donc la ça situation pas comme ça. Et puis et demoiselle là écrit yon papye, li di lo a pase nan potla, sil vouple, bay, sekurite ya, li identifiye ki a ajan, parce kon gen de ajan nan potyo. Mm -hmm. Li di bay ajan sekurite sa, papye sa pou mwen, sil vouple. Li se di, ok, epi li pren papye ya, li furel nan poche li, pou ke li kapap pren l'ajan, la nan poche chemise li. Mm -hmm. Li el pase devan ajan sekurite ya, li blye bay papye ya, la li lakay li. Mm -hmm. E pi kounyala, se lèl rive la ka e li, e retire rad sou li, e pi ouais. la fouye fouye, e pi lèl retire mousou papye, el fe woy! Kadou bagay yo bon bayon moun bliye. E pi kounyala l bral ouve papye ya, pou lou wè sak ite la da. Se lè sa misye bral wè ke, demwazèl la te ekri, mesye sak pase la ki gen tel kou lè chemise sou li, Mè kat si te kob li sot pran. Sa li kri nan papye. Kon well. ya la, mi se sen de ki te chef. Mi se aranje li. Pase pran la polis. I toune nan bak la. Lè lè toune nan bak la. Di sa se zè ap fèdè, wè et sè tira ap eksplike gen gang an dan bak la. Oh oh. Lè, yore si bay misi aksep, yi pa santre pou yal identifiye ki kesya ki fe aksyon. Lè, kesya gen ton disparet lontan. Li disparet. E ki te bak la. Bon, na pa avanse ansama vek informasyon. Marcus, yè a yeah, geye Anthony Blenken, sekretèr d'Etat Amerikyan ki debake nan peyi d'Haïti. Anpil kou renkout fèt nan peyi d'Haïti. Ou okay. kal kwa zansama vek CPT, Diverses yeah. Personnalité Politique, Karikoni, donk. Et feedback, parle là avec nous, garçon. Bon, et je ai censé annoncer ça hier, Foucault, nous qu'on est que, en même temps, il un secrétaire d'État qui venir parce que le besoin vient de faire un petit briefing pour le connaître qui est dossier en, si mm -hmm. en Haïti, puisque lui-même, tout comme secrétaire d'État, c'est un monde qui est en mission. Donc, l'homme en mission, c'est voyo voilà ou pas tourner sans aucune explication sans aucune donnée mm -hmm. parce que l'administration Biden dans même et ou même c'est ce en Haïti Claire. clair dit mon yo que euh, Anthony Blinken son secrétaire d'État mais le lap vient en Haïti c'est plus chef de département d'État qui a venir qui a pas dit qui a dirigé parce que grand a pas content grand peuple haïtien pas la content l'autre dit c'est blanc qui a dirigé mais dans la pratique et là, nous avons le comportement dirigeants ici. Yo. Et fort vrai que c'est Anthony Blinken qui a dirigé. Ou bien les États-Unis qui a dirigé à travers, ou bien par l'intermédiaire de Anthony Blinken. Puisque mm -hmm. premier bagage que nous avons remarqué, Foucault, c'est que c'est dans la résidence officielle ambassadeur que mm -hmm. rencontre rencontre fait. Exactement, clair. Ce n'est pas Anthony Blinken qui a allé dans la ville d'accueil dans le bureau Edgar Leblanc Fils. Ce n'est pas un monde qui est allé dans le bureau d'Edgar Leblanc C'est l'inverse. C'est un qui a rencontré et Anthony Blinken, secrétaire d'État, mm -hmm. dans résidence officielle de Rababdi et ambassadeur américain qui c'est Hawkins. Mm -hmm. Donc ça va te montrer nous que rapport à qui jean c'est eux même qui mm -hmm. a dirigé. Donc c'est nous pour marcher sur eux. Et l'un dit c'est Anthony Blinken. Bon, en fait, en fait garçon qui finance comment garder le vinyle, là il gars a annoncé en 45 000. Ouais. Et nous très ça. ça. dirigeants, on te ça. soif ça veut dire que pendant n'a gueu avoir image ça. On n'a pas contrôler l'image, non Foucault parce que comment vous voulez que même si c'est président CPT, mais son président y a, c'est le président de la pays, oui, mais oui, nous une image qui est intéressante que me remets. C'est le ministre Dominique Dupuis, ministre Pétanque, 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 qui a le recevoir. Ça veut dire rapport à l'équilibre. C'est ça, on homologue là chercher. C'est comme si selon l'image là, c'est deux pays contre l'autre. C'est vrai, il y un petit pays. Et par rapport aux États-Unis, mais c'est deux pays, une sont capables, et presque sous le même pied d'égalité. Dans la pratique, ce n'est pas ça lié, puisque leur réunion, comment c'est fait Réunion pas faite, n'a bureau ni président ni premier ministre. Mm -hmm. Et deuxième bagaille pour nous signaler, c'est que pas de gens qui ont agenda commun entre président CPA et PA, mm -hmm. à premier ministre. Vous avez l'impression que chaque monde discute un bagaille différent avec le secrétaire d'État Anthony Blinken. Mm -hmm. Donc comment nous voulez pour défendre le pou problème Haïti Et puis c'est chaque entité à part qui a parlé avec ce que tu as dit à certainement de l'agenda qui n'y a pas. Bon, c'est ça. Ce n'est pas clair. Ce n'est pas clair, vous garçon. Ça dit assez exact. Parce que le président, elle a le en parole. Imaginez, président, elle a le dit comme ça. Oui, nous avons gardé ça, nous sommes capables faire. Et nous sommes capables, nous sommes capables Entre nous, n'a pas capables de payer l'autre allez voir devant là pour ne pas travailler pas mal mon chef Bayotte qu'a marché pis bien oui c'est décision unilatérale comme et comment monsieur s'arrive là quoi Gary qu'on y apprend Bayotte ici j'en capelle et puis qu'on y a là au bras le jeune chef police comment on va je ne vais pas franchement garçon et contingent difficile parce qu'on ne peut pas capable ne comprendre un secrétaire débarquer dans le pays d'Haïti et puis Kounia là, pour le chitana, bureau, il croise les pieds, il peut regarder président, premier ministre, chef de police dans le pays d'Haïti. Son... Alors, c'est non oui, il oui. la... oui. est pour tout ensemble, chaque bien Bien dit suivant. Oui. Suivant, c'est le suivant ouvert ouvert, oui. Oui, et puis Foucault, Gardez bien qui j'ai ça sa en termes mm. de timing. Secrétaire d'État, pas eu de temps pour le perdre, non? C'est pap, pap, et puis la République dominicaine. Oui. clair. On a l'impression que c'est de l'autre qui vient de passer. Mais il y en a qui le doit faire, mais comment le doit faire. Et puis, pour le traverser, aller en République dominicaine. Et on a l'impression que ça peut être en République dominicaine. C'est plus important que ça tape discuter discuté en Haïti. Donc, ça sont deuxième bagaille qui attire l'attention. Mm -hmm. Et je ne vais pas demander aux dirigeants de corriger ça. Parce que les gens qui l'ont tellement ont longtemps en pratique ça, tellement quoi que... Rapor pou yo gen a blan, se kom se si un rapor domine an domine, kom se si blan li menm se li kap komandi, e se vri poske se li kap finanse, menm -hmm. te kapap diferan. Kom se si nou pat oblige montre ke se servi nan ap servi. Blan, ta koum dadou, e se pa an peyi souveren Haiti. Mou da kon ke Haiti nan posisyon li el wak kapare de souverente, menm ou mwen te ta dwe gon, gon semblan kan menm, poske se kan menm l'Etat. Claire. Mais ça, nous parlons, malheureusement. Et c'est là où il est important que nous gagnions de l'autre monde qui vient dirigeant dans le pays. Qui vient président, qui vient, et premier ministre, qui vient ministre, parce que faut que nous réalisions que Anthony Blinken, c'est vrai, vous parlez, vous parlez de secrétaire d'État. secrétaire d'État, c'est non modèle américain, mais c'est pour voir un ministre que le gagnons. Mais comment vous voulez pour que un ministre sorte dans l'autre pays, même si c'est les États-Unis, qui rentre en Haïti et puis. C'est le président d'Haïti qui marche sous lui. C'est le premier ministre haïtien qui de marcher sous lui. Et vous avez l'impression que tout le monde est fier pour faire des placements à al au ministre d'affaires Affaires étrangères. Parce que l'autre du secrétaire d'État américain, c'est le ministre d'affaires Affaires étrangères lié. Malheureusement. Mais qu'on y a là, par rapport avec ces pays et Primature à Foucault, j'en dit l'un, dans petit tripot qui te baille. Yan pil moun ki te reta di ke Anthony Blaine ken pral exije ke yo retire moun nan sepe. Komo? Mwen men sa sou lot, sa sou lot emilyasyon, Marquis. Atan, pou an tou an nou ge soubson de korupsyon nou pa ka jere sa, son blok pou vinik pou di, mette kode yo nan sa. E pi le sa pou tout moun koube. E wipa pa bagye problem pou diskisyon. An fè ti, an tou an nou sitwayan a yisyen, wii. Mm -hmm. Gou an soubson de korupsyon, an kèsyon 100 milyon goud, an kèsyon ti kat 20 mil dola. An tou an e, nou nou pa ka onet an sa mak tèt nou. Nan pe yon sa pa ge kèsyon volet an te deman ki sou kèsyon de ki yè e sou gen bokotou an seman vek katite la jongen. Pouen pou. Kom si se blan an ap tèn ki pou vin di nou sa, met ou sou kote an atèd an li miè e fèt sou. Oui. Mè sa pou yo pa komprende tou, se kè. Anthony Blinken pa vis-à-vis -vi an pil nan nou ki nan Haiti. Li gen pou l'parle avèk Karicom, se Karicom Amerikèn ki te pou jèri dosiya. Kler. Donk, atan nou aske, sigon desizyon kap pran, se karikom kap gen pou pran l, poske se li kap menen prosesus politik ki gen aktuel lan. Donk, Anthony Blinken pap pral ni exije, e gomba ay pou nou kompran tou, se ke on diplomat pa kap pale de exije, on diplomat ka ankouraje tel ou tel waga e fet, pwiske son diplomat liye, pwiske se on moun ki gon langaj l obije utilize. Donk, Anthony Blinken pap jam ankouraje, donk, tout moun ki te fè konen ki, Anthony Blinken pral l'encourager que yon retire trois conseillers présidents qui t'a impliqués dans le scandale de corruption BNCA, c'est mentilier, c'est des necks qui font politique, probablement qui gagent d'appel. Parce que Anthony Blinken seulement gagné pour le temps de qui sa comme gagne en mèl, et lui-même l'abtend le résultat enquête ULCCA. Et comme dit tout, Foucault, par contre, sur l'information, en plus, en plus, les conférences journalistes en Haïti parlent de ça. Kaikom dit qu'il n'y a pas de jambes pour que vous aucun conseiller président. Au contraire, c'est structure que vous représente, yon, qui montre que vous ouvrez pour retirent retirer. Et comme mm -hmm. si c'est dites Kaikom, bon, nous parlons pour nous retirer, mais Kaikom dit qu'il n'y pas de pour que vous trois conseillers présidents qui t'a gagné, non dans le scandale corruption BNCA. Mm -hmm. Là encore, ou est-ce qu'ils jouent de politique Ce n'est pas vraiment parce que gagner en moralité politique nous oblige à montrer comme Aïs qui a fait politique, comme monde qui a fait politique pour ne pas l'être devant les yeux monde. Donc ça, l'autre bagage faut régler tout parce que il n'y pas tout le temps, ce que sont des qui fait dans la politique. Un tel gamin mais il dit que c'est blanc. En pile nous cache des blancs pour nous dire que blanc, pa souci, blanc pa pas de ceci, blanc pas de un homme blanc, vrai garçon. C'est quoi un homme qui parle de la fête? un blanc. Oui, comme si un homme cachait des blancs. Il cachait des Blinkens. Il dit que Blinken pourrait l'exiger, mais il a pas qu'à exiger Blinken a toujours souhaité des bagages faites. Et Blinken connaît que le parrain ne peut pas avec une série de dirigeant ici. Il ne peut parler. aller niveau ça. avèk Kaikom, paske se Kaikom kap dirije transisyon an an mouman. Mm -hmm. A oul sa an pi nou mbav li dan diye. Non, men li liye, se Kaikom kap dirije transisyon an. E Kaikom di li men, la ton rezultat an ket ULCC ya. Se ken de soupoze evite, nou te ka rezoud sa bien fasil la Kaikom, paske on moun pa kapi important ke peyi ya. Louis Gérald Gilles pa kapi important ke peyi ya. Emmanuel Viertiler n'est pas de important que pays. Il y a yen yen Smith Augustin. Même si on ne sait pas de mais il faut reconnaître que le pays pas important que pays. Il Le pas de important que réussit réussite la transition. Mm -hmm. Donc, il y e, action que l'exode a poser. Là, c'est tout de Pour Pourquoi ça? Parce que ça da monter yon kone, yon a moins que les patriotes, puisque on connaît. vous pas qu'à faire l'élection ensemble avec you. Et vous il y a vous il parlait de deux bagailles. Mm -hmm. Sécurité, élection. Il m'a dit qui ça qui fait déjà, qui montrait que nous aller vers les élections. Toutes mm -hmm. les gens de viré. Tout ça qui dit au viré autour d'un seul bagaille ou bien de deux bagailles, Foucault. Mm -hmm. Sécurité, élection. Tout ça, on voulait parler avec Anthony Blinken. Tout gens gens voulait de la Black Bay. Mais Blinken c'est deux bagailles qui sont importantes pour lui. Sekurite eleksyon. Ki sa kap fet pou ke? Nè yon delek ki tre bref, nou realize eleksyon an dan PIA. Dok, tout sa ki an deyor, de 2.5, de sekurite eleksyon, se parad. Non sens, goun tipik kap ba vek gayi koni. An pi la yi se mbire, men wè ke la monte de san nan PIA, men gayi koni dwe kampe sou, fokus sou sekurite ak eleksyon. Tout sa wè kap pasan dan se PIA la, e m, skandal, rezolusyon pa ka pran poske mam sepi pa d'akor, men tout se tan perdi poske yo konen si yo pa jere kozi yo, mm -hmm. yo pap ka fe eleksyon, yo pap ka mandi ke pepla li men, li al vote nan eleksyon kap vini yo la, donk sepe ya li gon entere pou ke li kredibilize tet li, el lue fe sa le plu rapidman posib. Mm -hmm. Selon informasyon ke mwen gen Foucault, akwa 21 Desem gè le vre, deja la gen Gilles. Voilà son petit fils qui est louis Gérald Gilles. Mm -hmm. Donc, Gédé n'a pas cité pour t'avoir remplacé louis Gérald Gilles. Mm -hmm. Parce que, li tout est là en colis, en combrant, il faut qu'il débarrasse de Gilles. Mais en même temps, tout, Gédé qui quitté trop content parce que c'est lui qui était là avant Gilles. N'oubliez pas, Gilles, non, tu es supposé conseiller président. OK. C'est à la dernière minute, oui, Gilles vient comme conseiller président. qui Donc, louis Gérald Gilles... mi sou oblige a ale paske kelke -kè sou a jan viri dosi skandal BNCA, non jil monte an premier. Mm -hmm. Kouni an la Smith Augustin zil pa an vifon pa. Emmanuel Vertiler li menm li kampe red pwiske Moïse Jean-Charles li menm di ke li pap lakil. Kouni an la po, Moïse Jean-Charles goun baga li kompran, paske an pil nan negyo, lè ou nan pouvoa, ou bien lè ou goun intere kwe ap defan imediatman yo refise mm -hmm. wè realite ya. Jodi an la fo Moïse Jean-Charles pose teknyon kesyon foukou. Est-ce avec Emmanuel Vertiléon, KPA, élection qui a fait sa contestation, élection qui crédible Bon, en Haïti, c'est vrai, élection n'est pas crédible, mais au niveau élection, en fait, on est obligé le... à Mais est-ce qu'on élection que nous, acceptée avec trois monde qui viennent dans corruption, c'est déjà ouvrir une porte sous contestation qui va le faire deux, trois ans, crise politique pire. Parce que vous ne pouvez pas Situation nous révéla dan e là, et pas seulement gang kap gay tout côté non mais c'est crise politique que élection qui devait faire qui pas faite et vinn jamais, et puis qu'il a dans nan sani là ça veut dire le fait que Jovenel pas de jambes gen possibilité li pas de jambes gen assez moyen pour faire élection il vient mm -hmm. la nous dans nan sani là et nous pas réaliser que Foucault depuis sept ans pas fait élection ça n'a pa, ça pas dérangé parce que me m'appelle avant l'assassinat jovenel moïse g'en pile moun qui dit jovenel pas de gêne volonté pour faire élection m'a dit o menti pour qui ça me dit o menti parce que les pour séance te fait Parlement palma négo ça fait ou d'après gglet ou rappelle ou cause rap ça pas jamais qu'a gagné séance parce que chaque négo yo ou yop goumé ou de vle ça oui, et deuxièmement si, tout avant jovenel assassiné quand même critique ou pas, le te sais pas si tu as Ou rappele-toi, tu mm -hmm. Et c'est après assassinat, je ne sais pas dit, je ne fait là, ce n'est pas normal. Ce n'est pa pas passé au passé, mais là, non mm -hmm. Et pas oublier qu'il y quantité d'argent qui te pour faire travail. Et c'est ça qui toujours mette nous en retard, nan recommencer. Reta, re Marcus, l'autre est ingénieur, l'autre est ministre qui te commence à travail. Et puis, il groupe moun qui dit pas ne ouais Intel pas pile bon travail non pas un faire travail. ça a toujours fait dans mm le pays d'Haïti -hmm. mais au contraire c'est job là ce poste là ils besoin mais c'est pas travail là ouais mais mm -hmm. faut nous comprendre tout leur retraite ils montent ça travail ils t'gagent pour le faire pile l'argent que t'gagent en décaler etc c'est les mêmes qui te en gage l'argent ça prend le gaspiller et n'y a pas besoin ils pas qu'elles de questions l'argent que tu as débloquer à tout parce que l'essentiel pas dans ce n'est pas le là c'est pas travail qui t'a fait là mm -hmm. mais c'est pour prendre espace là c'est pour occuper espace ça pour eux même ils viennent régler les affaires. oui parce que tu as plus passé 40 millions de dollars tu as t'es débloqué puis le matériel tu as commencé à venir pour question référendum élection mm. journée dis, à poser toute question de bagage ça vous passer mm. nous nous n'a la dit l'agence a gaspillé parce que après assassinat Jovenel, il mm a -hmm. écrasé Yo, yo kras e, e, e tout, tout, e, e koman te kapab di sa, yo kras e depi se sak te koman se mette sou piye pou a koman te kapab franshi nan kesyon eleksyon, e bi koun ya la, jounen jodi an pral kouri sou katran apre asasina prezident, men nou pa kare mette kampe ka epe. Mm -hmm. Jiska prezant nou nan litij, se vre ke denye man, nan kari kom, prezident Edgar Tedikler, se selman org, moun organizasyon dwa moun yo, Qui était pour vous et pour jusqu'à présent, pas de bagaille comme ça. Oui, ça veut dire. lui-même, il question sécurité élection Et une qui est extrêmement importante, Marcus. Vous raison qui fait que le secrétaire dans pays d'Haïti? Mm -hmm. Non. Alors, vous pensez que vous pris un avion, dans le pays d'Haïti, quand pensez est difficile, vous pensez que vous c'est un même tap fait lever fond délégation à l'Union et à Jenny. Ou kon yon raison qui fait ou pas monter? Yon pas fait le kon sa? Yon e a eu bral trop visa. Claire, oui? Eh sérieux, ma question. Et tout visa yon a eu oui. Bon, m'explique. là pour y rencontre sam avec Edgar. S'il pas de visa, faut yon a visa. Et si on président a déplacé, il pas qu'à déplacer pour compter Ou d'accord? faut que l'équipe l'accompagne il faut tout le monde ou au visa c'est vrai que c'est l'argent qui le fait mais les états-unis n'ont pas envie de moun ça ou la caillie Deuxièmement, clair deuxième l'opre équipe premier ministre bon premier ministre lui-même dernier malte de de états-unis ne comprennent pas tout ça mm -hmm. mais l'opre classe politique le, parce que tu as parle ensemble avec divers dirigeants monde la société civile ça pas visa et Gen yon nan grotoro, yon m raple, raple ou ke yo te koupe vizali pandan ke li tap soti. <laughs> la wis oui, si il te di nou? Ah, e toujou oui. nan seri de peyi la, pekis li ke nou, nou pa kone ki lel talana. <laughs> okay. Li te debake nan peyi da iti, alo, li ap rentre nan peyi da iti, il pase sou teritwa Ameriken. Mm -hmm. Yo te fure apare na goj li. Li ouais. ta ekspire nou paket bagay, li pran la justis, jiska brezen bako nan ki nivou dosye sa haye.

<laughs> <laughs> hey, pour le moment, y'en a qui a que pas Donc, c'est pour montrer que les gens ont pris le visa. Et rappeler au madame, petit États-Unis, à cause de trois visas, vous prenez etc. dit, bon, préférez-nous faire descendre n'a Nous prenons sécurité. Nous dans le pays d'Haïti. Et puis, le secrétaire a pris dans le bureau. Et puis, a mettez tous les enfants. Vous avez mis chaque chacun pour rendez-vous une après l'autre c'est même je viens dans rendez-vous pour question visa etc cetera dans ambassade atikata mm -hmm. bien mais au porter doléance au mouche les blanc et puis après ça le dit bien on va pas aller comme ça nous connaît les parents débarquer quand même yon a la gombe bagaille coin pendant mm -hmm. la volée la gombe la 45 millions exactement et 45 millions ça bien quand on dit le c'est pour encourager les travail qui fait qui pour mettre nous sous route élection et outre l'élection, il y a deux gros. Et, n'a di, poto dit, pour qui indique pour Aladdin. Okay. Sécurité, a, donc, les sous ça parce que sécurité, vous le que et ces conditions qu'on a réunies, vous le faire, et puis KEP. Donc, mm -hmm. tout autant qu'on a KEP, tout autant qu'on a sécurité, c'est vraiment qu'on a parlé de l'élection, mais. Ça qui importe, parce que Blanc même, ben, il essaie de comprendre malgré tout. Il essaie de comprendre haïtien par rapport à Jean-Lyel lui-même. Mm -hmm. Parce que, américain, c'est vrai que vous n'avez pas d'accord avec lui. Vous n'avez pas d'accord avec lui. Mais, il connaît que, même s'il y a un problème politique, même s'il y a une élection, doit faut respecter Foucault. Clé. Même s'il y, mm -hmm. si y a un coronavirus, même s'il y a une variole du singe même s'il y a une épidémie ou bien pandémie à travers le monde date élection you doit respecter et parce que démocratie a exigé ça si on d'accord que c'est démocrate il faut d'abord nous commencer par respecter date élection et c'est ça pour nous respecter oui, pour nous sortir dans transition tout en tout bon faut ça et ça on est d'accord et nous pas entrer dans la transition wakis bon, en fait... <laughs> wakis est honnête. Est-ce qu'on vous avez respecté ça ou on a dit Parce que je n'ai dis dit à un dossier qui est extrêmement important. Et on série de nègres sanctionnés. On série de gros oligarques. On sanctionnés. gros oligarques. depuis ces partis politiques qui sont dans le pays d'Haïti. C'est ça que fait dit. Il n'y a deux partis politiques. On s'est lié secteur privé. parce qu'ils passé tout. Mais avec question de la sanction, Baga la vie l'autre dimension, ouais. là c'est dans la boîte l'État pour nous la voler, nous ah, préparer l'élection, mm -hmm. parce qu'il faut des maillots qui faits, il faut les gens, il faut des base qui sont gérées, il faut des déplacer, mm -hmm. faut des machine, etc. Donc quand tu es duré pour gagner tout, tu ne peux pas marcher avec les peuples, parce qu'on n'est pas marché sans cette durée-là, sans cette cuisse pour le plastique-là.

Nèk la te enjènyo batè de kikote li travay. Nèk la agon nan madèm kikote te kaote o mwen li aranjè lansèm avèk peyizan pou edè ou plantè pa. A chanm ki bagay kon sa. 24... Nèk la avoka madèm kikote kabine li ou pa konè. Mè 24 sou 24 li sou beton an. Li nan la mm. rüya. Lap travay pou ki sa, lap batay pou ki sa. Pon tranzisyon. Pon oui. karish. E imèdiatman fin pasè nan tranzisyon an gasom. Li tou mil ti milyon e paske goun kantite moun li mette nan boate l'Etat, se menm jansama vek ganyok bet post peyaj. Oui. Chak wikend, goun kote pou lal pralaj, goun situasyon konsan nan depatman platon sentral, sou konpon moun mm -hmm. bagay lai. Goun seri de moun kap travay nan l'Etat, ki gen 2 an, gen 3 an, yo pa jam touche. Mm -hmm. Se pale tak pape yo nou. Se senate, se delege depatmental, moun yo pralaj an yo gasom, Et puis, il y a le changel, moi, de comment il a fait. Bon, et même l'association volée à tous côté il y a le il a le régler cause, il y a le avec l'argent. Donc, quand il y a le dans la boîte de l'État, ça peut permettre de remettre la quantité de l'argent, de la quantité de chèques qui Et il y a le changel, il pas de Ah oui, ça, c'est ça que ont bien Donc, pour nous finir avec le premier parti, il faut que, il faut que, Parti qui vient représenter au CPA connaît que y si a une raison qui fait l'important. Si après tirer, et mon qui représente au CPA, il faut le faire vite. Donc, Moïse Jean-Charles, il a protégé Vertiler, il a fait le faire vite. Si, et des règles de compromis, consortium, ça mm -hmm. si, a protégé Smith, il a fait le faire vite. Si, à quoi 21 décembre, on a protégé, on a protégé lui Gérald Gilles, il a fait le faire vite parce que moins capable de garantir que ces gens ne aussi pas créer des problèmes pour l'élection. Et qui rapport est-ce kapab di dire que Blinken avait causé trois conseillers C'est ça lié. Parce que Blinken n'a si même pas parlé de un seul langage. Élection, sécurité. Donc il y en a six gens qui n'ont pas créé des pour faire l'élection et qui ont retiré. Qui ont Ou bien tout. Même mm. là encore, il risque. Pourquoi je réfléchi avec ça et je parle avec des gens qui disent que ça donne tout comme c'est possible. Si vous n'avez pas envie d'aller aller, parce que Smith dit qu'il ne va pas aller. Claire. Il Gilles... a prêté là pour défendre l'onel. Oui, il n'y pas fait un paquita, on pa ne pas dango. Yes. Lui Gérald Gilles, il mouton. La suivre, qui côté vague la menel. Mm -hmm. Ça veut dire, si vous poussez doll, il y Mais si vous ne pouvez pas tout, la main là. La mais combien e e e a fait. quest ce a fait pour résolution et puis il a dit sous Et puis d'accord Edgar Leblanc et puis pour lui Et vous pensez, vous pas un ça? Mais il obligé, parce que ouais. n'importe qui vient président et puis c'est élection faite sous lui, élection tout gâte, faut Bon ou est-ce que vous accepté comme ça? Si te une volonté pour faire des vraiment nous ne pouvons pas priver de 9 présidents, Marcus. Nous ne pouvons pas priver de la C'est depuis que vous avez dit Edgar Leblanc a toujours dit que c'est réserve politique. Vous on les que vous avez une réserve. Vous yo dit que avec avez dit que vous avez dit que vous avez dit peut vous avez dit vous comprenez nous avons seulement gon seul président. Vous avez un premier objectif qui fait que Smith lui-même il dit le pas démissionner, c'est parce que le président tout près là, attends pour presque arriver canarin pour le faire bye bye comme ça. La prête là pour défendre l'onel le président le soudol clair. Mm -hmm. Ouais. Bon, donc ça veut dire pour me finir Foucault. Mm -hmm. Si on effort fort fait, si on bagage qu'ap que le fait vite. Que n'a retirer quoi suspend faire pays d'Haïti perdre du temps, parce que vous connaissez si est là et qu'il y a une possibilité pour diriger, vous mm -hmm. n'avez pas faire l'élection. Donc, quand vous avez une qu'on entre vous-même, vous quitter Edgar Leblanc, parce que mm -hmm. et, et Edgar Leblanc a une idée, il faut parler, il a une idée, il fait pas parler que le fait, oui. Mais mm -hmm. semble Anthony Blinken, mon cari comme vous, pas de problème, monsieur. Sa, sa li klel kle pa ge trot problem sa sa dit, si yo jen mi se kom visavi pendant tout transisyon mm -hmm. se kom si son imaj plus ou mwen akseptab plus ou mwen kredib mm -hmm. kap gen nan CPTA mm -hmm. lot negote ka toujou rete kom de simp konseye epi o kite Edgar Leblanfis menen transisyon kom prezident CPTA <coughs> epi ta ekoni menm kontinye pran chevali pou l ap galope enbe oke gasom Et bon, mm. tu es Marcus, oh. ma lo, ma lo, de ma Parce que ma propre, ma propre, elle il gâte elle dans le bureau, ouais est en type de farine, elle fait plusieurs semaines, elle parle, qu'on y a le ravi de faire tout dans sa présidence. Il y a un top ah chez ah. lui. On entraîne plateau central, tu les garçons. Parce que <laughs> c'est compliqué, la rose, capitaine nous souligne Bonjour, la rose. Comment la vie est, les garçons? Bonjour Madame Foucault, bonjour Marcus, bonjour toutes les amis auditrices et auditeurs, captains des pigots du Nalpeya, toutes les haïtiens connectés, nous saluez les amis internationaux qui ont même connecté nous. Madame Foucault, c'est un mélanger. Qu'est-ce qu'il y a de passé ? Non, c'est ou même m'appuie là, parce qu'on connaît en fait le président de Galles-le-Blaté, j'en ai un petit peu de blanche, on comprenait un petit peu de la soumille au lit, et m'y s'était fait combien de jours le pas de descendre là-bas, y a des bonnes grès, m'y s'était dit qu'il n'y a pas de sensile bien, Bon, e poutan se ton ti presyon psikolojik yo e, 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 da bay msye, mm. e pou kesyon e nominasyon direkter jeneral yo, men jiska aprezan nou, e, nou e kesyon e nominasyon direkter jeneral yo toujou nan impas, pwase ke en fèt gari koni bo kote pa e disamble msye pa besele. Pa. Ok, nan pkomanse avèk informasyon, madame Fouko, fòk nou di jodi e, e, a se vendredi, se jou mwache, e en fèt Thomas Sik avèk a se akat avajal nan rou plato sentral, e fòk nou di nou konen kesyon... wout, pou nou a ditron, wout a Thomas Sika ki toujou nan mwove etat, oske mwen jè di denye mdè fè konstase avèk pou objè mwen, bè la ekstremèman difisil pou moun soti enj pou rentre o nivou de Thomas Sika, se anpil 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 difikultè. Nou apmande direktèman pou ke konsyans se moun ki responsa bi yo kapab touche ator, paske popilasyon sa mè ou mè mi yo pa kapab anko. Madame Foucault, fòk fp nou dimantè an la, Et nou te nan la rou, nou remake genyen la polis nasyonal kap fe bon gad, nou repatrou idmou nan la rou treto e dan la matine, genyen deja an pil moun ki masse kwa ou la devan BNC BNC, kote ke genyen Et sécurité, au nouveau, on de couper le chapeau pour vous, a fait bonne garde. Eh bien, vous-même, déjà, après ce voyage, carte l'identification nationale, nan, tout le monde qui vient prendre service dans la BNC, justement pour que les banques bon l'ont ouvert à l'heure-là, pour que Mounsao-Mem, vous même capable de rentrer avant tout le monde, sans passe pour qui. Parce que quand il y a des gens qui sont là, depuis 3 h du matin, 4 h du matin, eh bien, il faut que mounsao même vous un service en premier. Non, saluer le directeur qui est nouveau directeur BNC, qui lui-même vient avec de nouvelles formules justement pour que banque bon mem lui capable bien marcher. Mais c'est que nous avons tout demandé ensemble avec... Eh, eh, Monsier Dibon, justement pou ke l kapab konsyon an ga pou kli an yo porsè ke moun yo se nan sole la ki yo kampe pou an ven, pou l kapab konsyon an ga pou yo pou ke l kapab diminye moun yo nan sole la porsè ke sa bay an pil problem. Se menm kat figye la, devan mizan transfer ou manan fukou, deja gen an pil moun ki ma à ces corps-là, vous venez de savoir tout qui compatriote. Vous avez vu au matin, nous avons remarqué qu'il y a machines qui, dans Kafou New York, qui sont a chargées pour prendre direction pour le prince, et dans le cas de y a un pile cabri qui, sous tête, il y a ça, qui a prend direction pour le prince, et il y a d'affaires, nous connaissons qu'il a privé dans zone Kafou aéroport à l'aéroport, et il y a un pile machine qui est chargée pour aller dans la zone nord-nord-est pays-là, Nordesse parce ceux que gagnent un pile machine qui braille capa ici si les qui qui braille tout au niveau de 1 matin matin nous on mm -hmm. m'a dit si chauffeur il chauffeur il en fait tient auto taxi oh mais en même temps auto taxi chargé trop nous pas aller ensemble avec chauffeur matin là ben, mais au même gagner qui prend conscience gagner autant de nous mais gagnent qui partent de nous avait dire madame Foucault quand était le contraire l'homme d'adou que un accident et que ces machines ça refroidit pas besoin d'étonner pour ceux que nous t'es déjà prévoir ça et nous parler Yon même yon pas tende nous, chauffeur yon pas tende nous. Yon profite en quelque sorte à faire comme Robin D'Amdoula ou pas qu'après machine pour apporter 5 moun là-dedans, non petit bac non non petit auto-taxi pour mettre 5 moun dans un petit bac là. A mi ba besen diw koman yo lote moun an dan ti machin za yo. E sou tout kapo, yo pote an pil chaje sou yo le ti machin na binou pa we ti machin na. Mem se chaje yo selman kowe, nou touve direktman sa kapap gen. An pil danjela dan, aksidan ka set. E daye, wout sa, son wout ki fragil. An pil koun yara Madame Foucault, se wout kote ke gen tout wobus kap soti nan departman nou peyi ya. Kap soti gona yiv. au comprendre cap soti gonaïve cap soti saint et saint-marc machine cap soti port de paix et cap soti cap haïtien on a met gros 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 bus c'est sous route nationale ça et eh ben au même yo passer pour capable descendre hinche Vous comprenez, j'abdolla pour plonger au niveau de port-au-prince n'a pas ensemble avec ti machine ça surtout chauffeur pour conduire avec prudence madame Foucault, l'autre information avant même que eh, nous descendions au niveau de bablato central il faut que nous disions qu'il y a un lui Kazek Odiel. François, disons, eh, qui lui-même après répondre à une question des CPJ et SDPJ, disons, parce que nous connaissons, il y Kazek Matelgat, première section Matelgat, lui-même qui est assassiné dans la zone Mais eh Il faut que nous disions que euh, Kazek Silas, qui c'est Levasté Joseph, qui lui-même tombé en babale information t'a fait quoi que c'est ta en quelque sorte, Kazek Odiel, qui lui-même t'a assassiné, citoyen. Hein? Mais d'après un pile témoignage, il y a un qui a dit que ce n'est pas et, et Odiel François qui lui-même tire citoyen, il y a un qui dit que c'est Sam, Audiel François qui lui-même tire citoyen, parce que il y a un lot de qui lui-même fait une déclaration, et je pense que la déclaration, ça lui-même, il est capable de mettre kazakh au Odiyel diyo, se soveur filostin, eh li menm ki se, mi ekon donante kazek, dezyen seksyon l'osyan, eh li menm li eksplike, li di ba mba ekon sa piye, semblou etil kwe te gyan moun ki te akompanye en e, fèt kazek Odiyel ki te kouri nan periode za, pandan, pandan moun nan li menm li te kouri, avè di gyan pil douti ki lese komprende ke eh, se ta, en kelko sot, moun sa akili men ta fe aksyon si la. Men, an fèt, Kazek Odiel Branti moun ni gen te ple si ditel souli, kou ni al nan men de se peji, jistouman pou lèpon nè kèstyon avon men yo deferel e, e, e dosya nan tribunal, eh ben, nou espèye ke li baye tout detay konsè nan la mort sa akili men fèt nan zon nan. Men, Madame Foucault, gen plus ke de lanè, depi Thomas Siketounen yon teritwa sanglant, si ou pèmète nou di sa kon sa, paske moun pasi sou an mouri nan vil Tomasik, se konsor kapabriti la, outan de moun, moun lage bal sou moun, moun mouri, epi bandi ou mèm lage korou la atrave la Republik Dominikèn, paske ou konestè Tomasik, se tou prefonti a Republik Dominikèn nan la, mm -hmm. neg la ni do a rentre la, al fèkè pot aksyon, mm -hmm. epi li lage korou la atrave la Republik Dominikèn. Se mèm kat figye la, la fwa denye, gen artiste, kèm pil moun konè, ki li mèm teke sou apis yo bal, kèm nan rap soti E anket ap mene la, yo poko chanm kajwen moun ki yo mèm te fe yon aksyon kon sa. Men gen divers moun, divers moun, gen plus ke 15 a, a 16 moun ki yo mèm deja mouri e o nivou de la vil de Tomasik pandan 2 a 3 l ane la, e ki sot pa se la ou telman moun ap mouri nan zon se si la. Manan foko pabliye, e gen yon e... vil, eh, mien balè, koun va di, kwenj wop la tos nokal, ki yo mèm tombe nan baklaout, nan, ba, nan, nan blakaout, depi, yon pou pou tan. Emen, eh fon nous dit que société civile là beaucoup de paroles, eux même ont campé sous brin parce que où on est responsable EDH là lui-même qui font de langue mal sous sous magistrat l à la guerre et son gros complot cap mené, là justement pour ouais comment capable révoquer magistrat l à la guerre magistrat l à la guerre c'est lui-même qui président toute magistrat honnête au, au niveau de Plateau central immédiatement magistrat l à la guerre pour que tout magistrat campé ensemble avec tout le monde dans toute section communale il y a camper contre EDH et eh ben yo Directement, deuxième phase bataille là, bataille, après du bouillot, c'est peut-être ça, yo monton complot là, complot a sorti bien loin au niveau de Port-au-Prince pour qu'yon capable de révoquer magistral au guerre qui lui-même campé à côté, soit était civil là, dans la, la ville Mimbalais, justement, puis capable de sécuriser la ville là. Madame Foucault, Blackout ou plateau central, c'est pas vous, c'est justement, yon de nek fait tentative là, c'est pas à y a pi yo kapab envayi plato sentral, yo pa kapab, moun konen blakaout, fè noua, se ti fwè insekurite, e se boutè ta, yo kite ba plato sentral, nan fè noua, justeman pou ke yo kapab envayi, pi yo fè sa, yo vle, men genye, monsye, e brigadyo la, kap fè bonn, monsye, ap fè bon gad o nivou de triyano, debilite de fè 9h30 du swa, eh triyano fè men jiska 5h30 du matin, 6h, pou ke machin kapap tra fè se e rentre o nivou de kapital pe ya, de men pou machin kap soti nan kapital la pou rentre o nivou de hèj. E eh men brak alè ya, madame Foucault, eh li pa kampe, o nivou de ba plate central, parce kon gen bakop top se kre ya, ki li men ap fè bon gad, e eh men yè genyen 3, genyen 3 belige rin, ki aljwen papabondye nan afime ou anpon monsye sa yo te jwen ti bagay wong sou yo, de pou wap rentre nan plate central, wap rentre avek zam sou yo ou anpon zam do la, ou pa policye ou pa lame, ou pa besap e men wap frape avek wou problem, imediatman bakop bakop et top se kre kwa se ansam avek ou mbap bo man ti se beka ke liye e gampil moun ki felicite travay ke monsye sa yo mwen mi ap fe, paske ou di sangine ou mette trok tro, nan ou Jeu populations. Madame Foucault, Société civile là, elle même au niveau de Mibale, nous rappelé pour tout le monde qui a dans je train je le journée mercredi 4 septembre 2024, là, mais Société civile là, elle a une conférence pour la presse, côté que a expliqué ce qui a passé là au niveau de Ville Mibale. E men, popilasyon ge ta pa kapab anko, parce ke tout moun net mi bale, se de kouran ke ou men myo viv, a ve de an pil moun la, touve ou nan difikulte, justement pou ke ou kapab, voye pe tit yo l'ekol, parce ke la fwa denye la, Madame Foucault, yon ti sa chèk la, se te 7 dola ke l'devan, jwen jwou di am pral chèk, se konen bon pou mkon konbyen kob livan, parce ke ba ela ekstremman difisil ou nivou de ba plati sentral. Men nan revanti kasyon, Sosyete sivil la, yo mande revokasyon, san kontestasyon, direkter EDH la. E pi yon, yon note, ekskuse, pi yo kapap ekskuse manifestan, ekskuse magistralo chalagè, pwansou ke yo di magistralo chalagè te rentre avek yon ekip bandi nan sentral la, madame Foucault, pou al devaste baraj la, apat gen bagay kon sa, tutou. ok, pat gen bagay konsa du tout pepl atere de diyo, magistral ou chalage avek ekip li te rentre al pale ansama vek responsab Ede Acha te mande avek zekle Ede Acha salwe la pou ke baye la kapab rezoud pou ke pepl la va fe dezod ferme kouan ok, desenmwe de kek vou e kouan o nivou de Port-Brens, justement, an atendan ke Ede Acha Resout problem nan pou EDH, ba e kou anan an mi balè pou EDH, ba e kou anan an tout plateau central la net, an attendant ke problem nan li men li resout. E men responsable EDH la, li men li te fèk gwo manti sou magistralo chalagè ke nou eksplike deja. E men yon mandi e, toujou nan revendikasyon yo, yon mandi pou ke gari koni avèk tout lot dirijan yo, e men peyi ap, yon presè presè, yon kapabre tabli kou anan an mi balè avèk lot zon yo, e pi bay posibilite, ok ? E, provisoyman e, pou relime aparek ki jivoye kouran o nivou de kapital peyi ya, men pou on semen selman. Pou on semen, e mbap Bourmenti semen nan ap fine la ou depi 2000 samedi ya, e moun mibale deja ap prepare yo la pou yo kampe sou Brezengyo, justeman pou yo kapap fè revendikasyon yo pase. Men madame Foucault, kesyon kouran sa, se yon, son, son, son kesyon eh, politik, son kèsyon politik, porsè ke moun mi balè, e eh mè ou mèm yo gen ta prèpare la, porsè ki yo di gen yon entrepreneur ki ap prèpare de konsè an avèk an pil ansyen elu nan plato sentral, pi yo kapab vin meti, koumès, e eh, an fèt panosolè avèk batri o nivou de vil mi balè, e eh mè moun mi balè, di sa ap pafè, se sou fèl yo, pou sa ta fèt, mè mè mèm, jiska set desnyè minute, pandan ap pale la, ou moun kapab toujou fèt tout koumès koumès, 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 koumès Ça va être un tigeur suspect, hein, Mme Foucault. Mm. Ça va être un tigeur suspect. Sous-titrage, travail en connivence avèk moun ki respons a blackout la o nivou peyi ya, mwen pense ke direktman se pa nan moun, mwen sa apot a vin pou ta to vin e installe biznis lan, ou konpèndi tamdou la, goma eke le momentum, fòk ou ta tan momentum nan pou pis, ou konpèndi tamdou la, justeman pou ke ou te kapab et, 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 vin fè biznis lan, pas wè fò fè sondaj, te rè yon, pou wè si tout bagè ap mache djen pou wè. Men kesyon pou an sa Madame Foucault, son kesyon do t politik, son fason mè sè a fè, justeman pou ke nek kapab envahe blatoa, men mè Fait bonne garde au niveau de Triano. Monsieur et backup top secret, backup ferraille là, et bien monsieur ça plus que jamais déterminé, c'est peut-être ça. toujours fait appel ensemble avec Bessa plus soir pour camper ensemble avec vous, justement pour que le travail là, même il est capable bien fait Même pas bon, madame Foucault, quand pile n'est pas passé par en grand bois, quand pile n'est pas passé par commune Baptiste pour ouest, sur t'a chapé, pour la guerre à travers la république dominicaine, depuis on dans la zone, toujours croisé avec Zo Zogranio Beka, mais avait dit, tout le monde dans la zone campé en 4 4 de justement pour être capable, qu'il y ait des zones plateau centrale là, c'est 4 grands axes qui connectent bien avec uh, Lascar ou Basport au Prince, Soto eh ben, tout sa, li li safe, soa, kote, ou Bukankaré, toute zone, ça même. Les quel que soit côté, on veut aller là, on n'a pas de problème pour faire ça, sa. sauf qu'il y a soit gros la pluie qui tombe, et eh, sous ville, bien valet, ça a un pile problème, parce qu'on connaît ville, bien elle était déjà chargé avec FADRA, avec des villes là, un moment qui n'a pas les là, par un côté là, avec FADRA, en pile, et, et, et tout égo, qui eh ben, est... Boucher ou Romand Amdoula Villa li men li un pti pe Sal avek fat la Men pa de piyes problem Madame Foucault, bon nouvel mm -hmm. E pou moun l'hôpital H.I.M. Pon se ke gen yon san Yon gros sal laboratoire Non kapab di ki ta pon sui la Pyo te kapab fe yon se yi de examen Tan ko examen ke Pyo te kapab fe skane Ek se ka ve di Jounen jodi ala yo fini ansama avèk konstriksyon sal si la, tout arteriel yo deja la dan, yo rete sèlman pi yo kapap inobwere li, e gen test ki deja fèt, test d'evaluasyon ki fèt la dan, tout bagay, ok, a vè diè, pèp la pa bezwen desan de ou nivou de pa e, ou e, prins, ou konen, le pou alfonskan, nivou e de prins konen la, se swa desan Benamez, ou biyon desan Radiolab, ou biyon wale, e kaj doktèr Boulie, ou diwen mm -hmm. e se kaj doktèr Jacques Guilafontan, e men se goun kop pou gen nan men, an pi li yo esman yon, pou desan mwen ou al fonsiska anèj ou anèj ou diya, mwen pense ke se yon ouf de soulajman pou populasyon patre santral, e anpil mwen ap soti lòt kote, tout pou vin kon servis la, avi di nan jou kab vin la ou, yo pral fè inaugurasyon, e santi la, e voun ba di laboratoa si la, pou ke yo kapat e de moun suspande an kelko sot, desan o nivou de kapital peyi ya, pou rete la nan vil mè balè, parce ke l'hobital sa son l'hobital, ki li mèm gen tout kapital, et matériel honnête journée jour à sur l'hôpital qui vient complet madame Foucault, en pile aller en pile en pile en pile au niveau de haut plateau central y compris bas plateau central pour docteur prince que ministère et ministère santé publique responsable vous avez transférer monsieur comme directeur exécutif l'hôpital général en pile tra si dans la rue oui, ne pas d'accord employé l'hôpital là eux même y camper yo, yo mouv Kou, kon patient yo menm yo gen problem yo di imediatman Dr. Prince li menm li ta deplase l'hôpital Sainte-Thérèse li menm la pkaze. Madame fokon ap fonti e, e, e napou na, na, fonti parantez avan ke nan le pou nou eksplike yo ke gen pil l'hôpital ki te jwen pi yo te kapab beneficye materyel pi yo prodwi prop oksigen pa yo. Ebe eh se selman l'hôpital nou kapab L'hôpital et, et Saint-Thérèse, Dr. Prince Pierre-Sonson, lui-même, lui permettent à ce que l'hôpital a doté tout, tout, tout type de matériel pour que yo soit capable de produire propre oxygène. Mais c'est avant là, tout le monde lui a inauguré saint là mais il toujours en quelque sorte à bénéficier et matériel, justement, oxygène a, poursuit, a produit, disons, pou ke yo kapap sove la vi moun yo espo ko wè nan na fò libetè. Koman genyen yon jinekolog ki fek pe di la vi la paske pat genyen oksijen. Dou vek oksijen son moun bagay, se pou letan pil moun nan pe ya, yo en pti pe rekonesan pou travay ke Dr. Prince li mèm l ap fè o nivou de plato sentral e yo di yo pou yo kre yon employe ou mèm yo vle kampi travay e yo vle an kelko sot manifeste pou proteste kont yon tel desisyon. Dou mme Foucault se tout informasyon ke n de genyen pou maten ya, nou pa mse Samuel Laos de et puis plateau central, Hensh, Haïti. Merci, merci Gasson, passez pou la journée. Bon, okay, well. et si moun Myobale, Foukoudi, Abbata, yoke Abbata, yoke yon histoire sa, moun ki esu di histoire da Haïti, konen rezistans ki fèt nan Myobale, mm -hmm. et nan plateau central, plus généralement, menan Myobale d'abord, avèk Chalman Epiral, de pi Myobale ki se vil, benou Abbata vil, ke Amerikien tè touye, pòske l'tap fè rezistans kont okupasyon Amerikèn, Donc ville ça c'est comme si nous avons l'esprit même dans ville qui dit faut bataille donc il va jamais en ville facile et ça il faut que faut gens au comprendre ça tout pays donc il va tout côté où c'est qu'il a tout non que il y a tout de zone et oui ça veut dire pas jamais une ville qui côté Charmai la bataille là dedans Benoît bataille il et bataille là dedans même mourir là dedans et ça veut dire ou pas quand on comme ça il ou pas le monter ou pas donc Men ba se ke goun lòt dosye tout ki important, fò moun nou gade sa avèk an pli souples. Prince e Sonson Pierre ou bien Prince Pierre Sonson ki se ansè senateur Lavalas ki te soti nan eleksyon 2000 ki e, ka yu pektab dirije par M. Léon Manus e, fe, ki te mènen gwo kriz, ki mènen aristi dan eksil e, e, ki son doktor ki vit goun korte M. Riville devin gen lòt problem avèk Lavalas kouni alivin fon lòt route. M. Laguè kol nan kesyon sante. Et où est le résultat Et le mapptant de parler de responsable, euh, l'hôpital saint-thérèse à Prince Pierre Sonson, mm -hmm. c'est avec lui Gérald Gilles, c'était deux bons amis. toute la Gérald Gilles était la valasse, Prince Pierre Sonson lui-même était en épaulement avec la valasse jusqu'à ce qu'il une faire une autre route, la République dominicaine, problème pas par là, pas il retourne dans le pays. il que c'est on a dit que le Gérald Gilles était fait faire même, genre. parce que c'est même mieux pratiquement, et il était peut-être tout jouer dans l'hôpital, l'a dirigé. Epabli etou, epabli etou, epabli etou nou klek kesyon e la sante a sename Gérald Gilles liye. Ah, bon, pa gen ek djou ka, e sakap fet nan la tou Gérald Gilles pa gen men la don. Bon. Don ki pou transferi, pou inspirasyon son. son là, là, semble, men, là, red, pourcent, non, la, la, e plis samble men la, de red, e plis samble. E plis samble. Pa di a 100%, non me sa 15%. E plis samble gwo chef la? Oh, pase elik te mette, elik mette mini sante a. O, zil Et, ou zil pwis semblè loun Gérald Gilles? Ou zil pwis semblè kout loun Gérald Gilles, men sa ki important, e paske mre te kouè, informasyon ke m gen se l'Hopital Général yon well, vouye well. dokte ya, men si gen yon departement moun nap sevi Marcus, pata gen problem pou ta transfere el, pou bali yon pi go job, men gade servis ta baye nan, nan zon kote liye ya, Retirer, retirer retire, l'hôpital que l'a dirigé, etc. Et un pile moun le plateau central, par ils ont yo témoigner, yo dit qu'on ça c'est grâce à ça, avec docteur ça, grâce avec comme si tempérament, mm -hmm. c'est la cause que l'hôpital a arrêté, a à fonctionner, parce que gap pile nèg la politique bataille pour mettre système, pour mettre l'hôpital à genoux et puis coélection élections on prend le fait on comment il va puis on comme regarder ga comment on a faire quelques cliniques mobiles pour la population si tu santé mais c'est pas sérieux sérieux parce que ça mais avec caractère docteur Sila qui est bel hôpital là met tout le monde sous des pieds militaires bon yeah. si toi tu l'autre des docteurs de qui l'hôpital là si mon hôpital a pris des ou a blague, rapidement c'est tout le monde a arrangé au au travail clair mm -hmm. docteur Sila. Alors, je me dis, en Haïti, nous ne construisons pas d'institutions. Mais il y a deux gens qui sont capables Il y a des gens qui ne veulent construire institution. Il y a des gens qui ne sont pas capables de construire d'institution. Ou, je ne de C'est lui-même, comme si c'était des gens qui ont volonté, qui font travail, mais ils n'ont pas le moyen pour construire institution. Donc, s'il te fait, il bien facile, capable de quitter Foucault. Et puis quitter un système là, quitter un système là. Tout ça, il été implémenté, on continue à le faire, parce que y un système qui a été établi et permet que tout ça qui était été mis pour organiser l'hôpital là, pour le faire fonctionner de mm -hmm. façon, il a continué à organiser, il a continué à le faire, même s'il n'est pas là. Parce que le docteur a son mounier, il a mourir n'importe qui. Effectivement, effectivement. Nous pensons à ça. Si on a déplacé, ou, ou même en tant que responsable. Si vous déplacé déplacez, parce que, vous croyez c'est chirurgien qu'il y mm. si Si vous vous déplacez, il faut que qui est-ce qui vient remplacer, Parce que, en même temps, vous ne pas de bataille pour retirer une a une question de l'hôpital général, là. gros politique, là-dedans. Ni Kenya, ni la police, ni le premier ministre, ni le président du, il aurait pris le contrôle, puis le centre hospitalier national, t'as international, c'est ça. Parole-là, mais, mm. pour y a là, c'est faire fonctionner. pendant de wap bataille pour faire fonctionner, Babliye, nan vil provensyo, nan lot departeman, yon dokte ki tap bay populasyon an servis, poko gen moun ki pou remblase l, ou bakal retire l pou vin fè patopresman chepi, ou la gen moun nan zon sa pou kontli, etan diske, jiska prezen, la polis nasyonal, la me plus, e, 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 foske nyan an peyi, a jan ken tap eksplike l denye man, poko gen operasyon ki fèt, pou ke yo debloke gran ou tiyo. Ou mwen, si moun nan plato central ta kon problem, mwen kapap dinan 15, 20, 30 minute pou yo getan, soti an sa mavel, desan, pase an ba moun kabrit pou debake l'hôpital jeneral, kom pi gran l'hôpital. Mm. Nou klesou sa, sa ve di. La, se deja an lot problem, mwen pral leve, retirel nan espas la, vin kreye, an vide. E, metel nan l'hôpital jeneral, pabliye, kout bal ap tire. Sa kapabrivo, vin metel nan job la, el poko jom ka desan. Même genre, li ka passé plusieurs mois, ils ne descend pas l'hôpital général pour aller al le service. Puisque li collèges, je vous le dis, dans gouvernement, jusqu'à présent, il y ministre économie et financier. Pourquoi j'ai pas l'abbioté C'est dans petit hôtel, il est Ah oui. Il n'y a pas d'abbioté. C'est comme dans l'ensemble qu'on a l'autre problème. Je ne comprends pas ça. Je ne comprends pas ça, ou même personnellement. Parce que c'est dans l'anglais qu'on a l'autre problème. Premièrement, je ne vois jamais mon visage. Je ne vois jamais le chapeau. Et puis, ou avez un peu de temps le tout. Mm -hmm. Et deuxièmement... Vous avez le calendrier Vous le calendrier, oui. calendrier. Bon, je ne vais pas demander que tout le monde ne tout le temps, mais... Non, mbam... mais au oh moins, oh au moins, nous sommes capables de voir le visage d'Amna. Avec Et... plus semblé. Alors, mm -hmm. Ça veut sembler. Alors, ça, c'est ça, nous, ouais C'est ça, moi, personnellement, moi, Même quand j'ai un pilote, moi, des amis qui me parlent avec eux.

Nous ne pouvons pas pa remettre en question la compétence, sinon. Non. Mais non. Et, et, on ministre, son ministre. Il faut le son ministre. Mais c'est ça qui là. Li, oui, donc ça veut dire qu'on ne peut pas caché Son ministre, bon, il est comme ça. Si le ministre n'a caché, nous-mêmes qui population. Bon, Colombia est, est extrêmement important, Le gouvernement a alors, le Premier ministre l'a même parlé de, si, de la question l'économie économie-pays d'Haïti. Il faut que tout le système n'a pas marché. Si le ministre économie l'économie financé, il a caché Colombia. Releve ekonomi, ekonomi yon ka releve kote... <laughs> l pa wakouran. Klaire. Yon ka releve l tou abdomi. Yon wil pa wakouran, li pa wakouran kote li ya. Non men sa wèk okay. seman important kom imaj nan l'ita a, si gen de minis ki la, ki gen de potfèr important nan men yo, ke yo paret kom minis yo prezant, mm -hmm. epi tout moun wè minis, paswe 2000 lè nab geboun mande kont. Fon kon a ki moun moun mande kont. Zekou, jan minis, li ka fèr 2 zè lan, pa jan msonje ki eski de minis finanswi. Bon, e sa ba pa pa la paret la e? Eh? Se sou de sa nou brale la pwiske nou pa tout moun rete aptan bi ou ap fonksyonen mi pa jam debake paske gen ensekirite. Mm -hmm. E danyeman wè, premier minis li men an tanke minis eteryan se nan baz la me, li tal met ekol. E bi, Markus an nou travesse nan departement ni peyi ya, fok mwen di ou ye gen komise Jean-Ernest Muscadin ki mette aten de individi, M. Sayo Qui était à Bamoto, qui a marché brakimoun, sortant de le commissaire, commissaire a dit :« ces dernière fois, il a fait action. Il n'a pas fait ça encore dans la vie. » Et après, elle a filmé des elle a remarqué divers citoyens, bon là, qui étaient campés, qui t'ap suive, et non seulement ça, tout à attise pour témoigner, pour exprimer. Jamais capable, dit-elle. L'amour, a commissaire Jean Ernest Muscadet. Gade nou, se ti si potre kap fè tan zan tan. Bon, nou pral pali ansem avèk Henri Claude Kersen avèm mèm nou lanse videyo a. Bonjou Henri Claude, koman la vi a yi gansom? Bonjou, Madame Foucault, bonjou ak tout euh, zanmè ki bonjitak 509. Maten yon son prezi pou ke nou informe yon ansem poen kap a domine aktualite ya nan. E komè nou miwa gwan nan, fòk nou domine gwan nan, pou man ap pale la lile ve anforme. Kote tout aktivite, kome sikilasyon, moun api vaki nan la ria. Jodi a se vande di tet wikend, nou espere ki nou va, va pase yon bon jounen ba kontrol la pou vwa pa pa bondi ki tjen la. E pon kap domine aktualite ya, se komise Jean-Elise Biscard yon matin ki li ve mette men sou de individi ki kon abitwe a brake moun aksam nan 12 anjou sou route nasyon nan lounen di api, principalmente nan zonan chalon. Qui habitué et activité ça, bon, trois heures de matin hier, j'ai dit cinq ans, commissaire Miskade qui était à là, il y a tapé le bâquet avec deux individus à la table, et il fait et mettait dominant Géo pour qu'on y a, Monsao va exister encore parce que commissaire Miskade qui était gagné information formation de deux individus à pour eux-mêmes, ils étaient conseillers, commissaire Miskade Patna là et puis ils ont les plaisirs à E brake moun an soubouk nasyonal la e komise miskade tap pral baki avek yo. E yer, apre midi, ke nou tap pral e baki avek yon e, genom ki se sagesse ekol deza nan mingagwana pou kontemple, pou igri, pou, pou e, satisfye ou bien moun twe kontemple yo avek komise miskade par rapport ak travay ki lap fè. Et nan juridiksyon mingan gwan nan, tapral fe potre komisyen miskade epi plase sou akafou deriso kote ampil moun tap honori travay sa epi bat bravo rele komisyen miskade se, se bon dieu se souver e nou tapral weke li menm sajes ki se resosablikol de sa sa ta tapral explike nan mikou e la pres ki sak fe, fe aksyon ak, ak sa se pou fason yo apresye travay komisyen Miskaden a fè nan de e patmane plan. Se ansan pwen, kap domine aktualite akote li men komisyen Miskaden moutre li pape a kelke lan swa sa kap disoudi paske li men li metel disponib pou ki l travay pou bay profilasyon miya Gwaneza e sekirite par rapor avek ansan bandi ki panse yo kapap vin tabli katu jenera li yo nan de patmane plan ou biye pase nan jeniksyon nan li metel detemine pou l'kwape e bari la wout avèk tout individi sar wadan foko se kon sa sityasyon a ye popilasyon Mila Gwaneza de jou an jou komise miskade ap espire konfiyans la kaye an popilasyon an kote touti moun kougan moun ye se te bravo yab bat pou komise miskade ap profil se potre l e metel nan kafou deris ou kel gen swa kote moun nan ap paret yo kapabwe travay sa e apil moun tabdi se met vila apre li menm pa gen ankol, li pou la vi, si ansem deklarasyon moun yo, tap deklaré pandan sajes, e, e ekol de za, tap fe trabazay e, primitive, potre komisèr miskaden mm -hmm. nan tre vil la, pou nou ki konen bien, nan ka foudè yisou, madame Foucault. Mm -hmm. Interessant. E gen yon dosye ki pase tigwav, mba konen si ke ou genye e, detay ou kabanou sou li, sou kesyon bak la, nou tap explike l maten, kom etadouni nou konen ke pou kon brache sou tigwav tou. Alors, e dosye tigwav la, se yon, e sitwayen ki soti nan zon nan Maroz, yon konsa, ki tal depose yon lajan la bank. E pandan rive pou la depose lajan, men ke son som kob, e binan sa sa, e sekin ti bank lan, ta di li, li ap kapab a kanalize l pou ljouen e e direkte a ou fason pou l pa pran ling ou pa perdi tan, e pi l fel depose l ajan d apre deklarasyon yon nan parlant, e viktim nan, li fel depose l ajan nan, kouté, nan ti ou puis, avel, so il même, il a kote ou kon depose zamyo, e pi l soti avel, li metel sou moto, li menm me sektal depose l ajan, li menm me konen se ka e direkte a la menen la levri d apre deklarasyon yon parlant, e viktim nan, e pi se wout kouchi l fe avel, e pi sotan di yal, ta pral la si men baton sou l ekout manchet, pou li mem ni konen l mouri, men l pa mouri, epi informasyon li ve jen fòm li apren alè l opital, se nan demè si djeve, yo toune, epi komise gouvermenti gwa vla avek jij de pet al konstate, yo jwen l ajan, yo jwen l ajan nan tiwa kote, yo te depose la, epi li mem sekirite al, li pou la fute, se kon sa, men, mesye ki vitim nan ba, men sekirite al, Et banque-là, lui prend la fuite, et puis, et citoyen qui victime dans sous cabane d'hôpital, la poisson soin d'après, et déclaration, c'est qu'on c'est pendant, là, déposé déposer l'argent et puis, sécurité à ta, comme intention, peut-être, pour le prendre, lui dit, l'a mener le côté, et directeur, pour que lui-même, prenne pas prendre trop de temps, L'elvin fait faire dépôt pour ne pas perdre trop de temps. epi li fèche men kouche avèl, epi si men kout man chèd sou li, e selon deklarasyon euh, yon nan paran fiktib nan madame Foucault se konsa ye, e anpil moun tou ap reage pou di, men anpil moun tou ap reage pou di, nan ki san pran api za, pran sekirite, kapab rive mette ou moun yon sityasyon konsa, son bar ekigrave, sa, sa mande pou ke, yon pran sa an konsiderasyon, yon men avans se pou di, e anpil moun pou kon ap fiktib le ap soti la bank, ou deja wè, ouais, sityasyon sa san dan, bank la anpil fwa konpon kon nan, e mare pou yve sou moun ki son e, fè trezaksyon ki gen an da bank la par rapport avèk sa ki yve nan bank ti gwa vla e jan anpil moun ap deklare la madame Foucault hmm, le koze son boku mèsi boku gason, pase bon la joun e mèsi a ou mèm tou nou soumete ki bon dik a poteje la vin la vin ou tou pou nou kontili e formi auditwa tak seksyon de fyo ki chwazi bwache le chak maten sa fè plezir Mm -hmm. Problemou la nan zon muskade Mè genè ki Mè genè ki yo ki brav Ou mm -hmm. e, um, konè muskade nan zon nan Anè pot ou bien Mèm se lita fon si deplase anè pot ki lè lè katoune Ibi pou lè ve krem mate pou albrake moun E nan zon E chalo Mè genè ki Genè ki brav Genè ki genkran Genè ki genkran ah, Mè genè ki genkran Jean Muscadè yè nan mouman la ki redoublé e par rapport a saltape fè deja pou nan se lè sa pou al nan friz moun e ki kote nan zon Muscadè ankon. Kom kwa li pa lan nan mouman wap profite fon ti kou. Men de kwa nou tout konen an epot ki lè ka debake. <laughs> men apil nan nou kon sa. Anpil non, nan nou kon non, si sa. Si, pa la Muscadè avèk la Muscadè vle di ah, men bagay. Da, men genè ki gen kran. Men vreman genè ki gen, kan, eh. gen, ki gen, e, kpou, vi, gen kran. E se sak pou yve lò gen trop kran. et l'organisme et est sacrifié. Alors, je veux vraiment souhaiter que, j'en depuis ce maintenant Foucault, il continue encadrer le commissaire Muscadet parce que il faut commencer à penser à Haïti et après toute sa capifaite fait la comme si on peut pouvait au principal pas rentrer là-dedans, l'insécurité de tous côtés. S'il y a des gens qui, par le temps, le tête, et il ben, y a des moyens pour que résoudre les problèmes de sécurité dans une zone. Par exemple, dans le département de Niple, il le a Il mérite un cadre. Parce que ça fait dit un cadre, ne m'a pas encourager. C'est parce que Muscadet, pour contre, n'est pas capable de faire toute la bataille, toute la travail là, dans Niple. Il a seulement besoin d'autorité autorité centrale, il a besoin tout de autorité au niveau local qui pourrait aider dans la bataille. Ça. Et la bataille est une bataille. Alors, dans Niple,

Travay ke Miskade ap fè nan nip lan. Mm -hmm. Patan de Miraguad nan, lap gen pak sotout zon sa yo. E zon sa yo gen pil la den yo, se pas se ke justemen travay la pa pa fèt pi plus e ipa gen plis bra ki fè ke deporte man pa pi plezib e pi tou rispa de bak e lot boa vin vizite yon seri de zon. Kler, sa se nou kler sou sa. Apo e, ou nou kwen an sa. E mm -hmm. genen ek kite senat ek soti an sa vo, menm sou pata dako avèk Miskade, menm Pour mener campagne dans le département souverain de la sécurité. Il faut que vous sécurité. Bon, Kounia là, mener campagne la séjoune. C'est <laughs> river, gagner l'élection. C'est là qu'il faut que vous gagniez l'élection. Avant de dire ça, vous allez voir qui ça, vous allez prendre la chaîne et puis nous allons tourner sur ce ça qui est extrêmement important. Gagner sécurité pour faire campagne la séjoune. Oui. Ribe pre-eleksyon an, genye an, sa son lot bagay. Bonjou chen nou, koman la vi a ye? Donk ankan yon lot fwa moumen avèk Marcus disponib. Koman sa e nan departement no bon, bon nou des? Bonjou Marcus, bonjou Foucault, audit interno Tentac 509 ki konekte noutou pat nou lesa. Bonjou, bon vanlou di, bon wikend pou nou tout. Puske nou konen, e bin di vanlou di, ou bin di londi, se jou bese le TV nan departement nou des nan. Na kade, ebyen, eh swa dizan, machi binasyonal ki egziste ant Aiti aveyken la reyul domiken nan anpwen fontalyon konen ki se wala met avek da abon. Nap di maten an, deba wotan an desan, neve aveyken anta ansoleyen kote ke tout akti vitua. De wole normalman, sou wot nasyonal nime osis lan, ebyen, eh machin ki apsoti nan rejyon nou pou kapap pren direksyon an la men pou al achete prodwi an republik donikèn. E jan ke nou kapap di sa, son machi swa dizan binasyonal pwiske jiska dat, gen peyi da iti pou ko jom ka repon nan la pel pa apwa sa voulasyon gen komatant. Moun ap di ki deja, si nou kapap fikse projekte nou sou plen ba mary ba wafoko avek prodiksyon di gen ki koman se fet a, a gran eshel, nou kapap di deja gen an pil alimye nan machi yan e notaman sou machi lokal yo kote ke diri peyi an vin pil diskonil foko capable dit c'est un pile pedo qu'a fait est là pour restaurant haïtien même et bien yo produit manger local qui dit qui sorti dans pleine yo frai n'a dit pleine bamare bawo et ben lui même lui continuer et bien à pe kembe actualité par rapport à quantité d'huile qui a produit mais n'a dit que dendi bamare bawo ou comme une figuier et qui était dans dans les temps passés vers les 94 jusqu'à 2000 il y a ricole Men apen tapal fin pedi, ebyen kouloa, ebyen kontrol rivye masak, o teke ilare lout dominiken tapal pon tout espas don. Te la kali, se la ou yo, yo voye, e bien, ba, fin itize tout lounan jadeyo, yo vouye ebyen drou avek tout prodwi chimik yo ban, ebyen tapal fin pat kapap prodwi, men ap di avek karay ki fet nan kanal irrigasyon sou la rivye masak lan jo, di an ki ba rivye masak lan vok li, ki se la rivye tou pre, ki nan kapap irrigay pen ban, an ki ba wè bejouz, an kap ap di kapil manje, kap fet nan plen nan, nan sak gen pouwe avek kisyon Ebyen, eh ay kiltuyen, gapil an fonson nan djuri, nan kan, nan mayi, nan manyok, ave patat ki a fèt an bafoukou. La avant de quitter voilà, l'arrondissement à, à la main, il faut que nous disions que la question de ce tribunal civil, pour instance eh bien, on va toujours une y a un côté qui un pile avocat ou même qui va avoir la contentement pour l'initiative, et même j'ai un peu de citoyen qui s'allent de cela puisque on a même de jour en jour, qui a une agglomération qui est vraiment dépassée par rapport à sa autorité. voir Par rapport à quand il y a des gens qui sont tous par nos pays, et bien un tribunal, eh bien, deux paires et au tribunal pour mettre ça sur la main, tout à fait normal, et déjà, eh bien, autorité locale, ki deja apedev, yo menm ki detan jwen lokal pou loje si sou si, si là, la e la menm li menm getan prè pou kapab anvou, let bay tout espos konsen yo pou ima tu avek kou kou d'apel, pou anvou se avek tout ansisyon ki konsen yo pou kapab informe de yon etan jwen anvou lokal fokou nan pite anvou disman anvou nan menm pou fin babo la kanyon nan anvou disman anvou anvou libertè, nou konen ke aktualite an toujou kenbe nan kisyon kanal ki aponsi nan mal feti uh, ki aponsi nan kankou teken nan mal feti ki avay fe aje menm ya pe kontinye pou kapab koule ebyen beytan de proprete nan kanal egregasyon sou e la rivye, e nou kap di mal feti ki pou nete a pati de rivye trouplayan pou nou konen son bagaj, jan prezajou, nou se fè ki genbe 10 milyon e met ki dout kap ap pemet ke ebyen pen kwa kouan ebyen ou men, avek farine, ou fè tout, anle a fè rikulti sa ki ou pa jenbe de poulen blou fok, ebyen moun mal feti sa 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 ebyen ou men, ou pa lè chèche kòs yo blou pa ouan pou kap ap mette pen sa an valè ki te kon bay manje dan letan pasi, se nèm tou pou farine, pou te li travè a pati pour pouvoir poursuivre mes préparations, pour pouvoir commencer le travail de Gabonagio et vous-même, pour pouvoir poursuivre le comité canal, afin d'être toujours tenu à sur les superpopulations, pour pouvoir avancer avec le travail. Au niveau chef du département de San Foucault, Ville-Folliberté, ce qui est une actualité, c'est la mort de Dr. Ou qui c'est Yon sel gen genokrolog ki te gen nan l'hôpital Falibertéyan ki te apal vin pedi la vili, yon nou di 30 kout ki sot pase la, 8 et 53 nan, swè d'apreman fèmini a koz an padyen bobon kon oksijen te disponib atan. Yon nan sa sa, yè, jeudi 5 septembre 2024 lan, dezèm jounè, mouvou an potestasyon pou kapap denosè fason sante a fonksyon nan l'hôpital Falibertéyan. epi mande depa diétris de, l'hôpital, an apre apre, inisiatif si la ki te pon, pa an joun ki se fante, mi an to do, veli ki da apre joun, joun supo, jak sen gèlye, an pe nou m konnes, nou di la ba, vek ekipri, avek ou de victor, di mou ka, ou meni da apre, pou te supo, si ou meni jato, avek avronom, ganel François, ou meni ki te pon, e gen inisiatif sa, ke ou pou te kapab, pou te supo, si ou, pou di nou an fason l'hôpital la passe, nan vil fòl bète, tòp moun eh moun wè, e bè tòp moun pè di kondisyon la vè, nan vèz kondisyon nan l'hôpital Salafoko. E eh bè jodi an, e eh, nabdi e eh, genye chef pake fòl bète an, komisèr e nouze fè yè an teye makè pwizans li, e bè ozalantou de l'hôpital fòl bète an ki, e bè konvoke di kris l'hôpital lè, dote instel de kòman jodi, vandouè di 6 septemblè a 10 nan matè, etan eh, pou jan, e eh bè Dokter pou l wou self kase sou kon ap di so l sou l opital ki ap fonksyoni sou non, men an term de materyel, an term de personel, se zero, pa gen sa du tou, e nou kap ap di eksperyans yo pal pa ba apwa sa ke nou vive, sa ke nou wè kom eksperyans, se si nou kap ap wè kom ekzamp, mwen ap ka aple mèrkoudi pou l wou jeudi, mwen pase yon soya l opital la avèk mèman, kote ke 3 zè di matèm bezwen yon serum, sa nou yon NACL la, mwen pa ka ajoun nan l'hobital nan Foucault, sou si asyon ki mwen de pou l'Etat kapab fixe e bien posisyon e asyoun son lido pou sa kapab satisfe yon vandikasyon. Mwen de pou de chanj nan tèd dik kris l'hobital, fòl wè te yon, kote ke di pase 17 lani nan tèd dik kris l'hobital. Sou se la, anpil mwen fè konè, se vè konè se chirijen, yon pa ka tèvè kòm medisè, e konm dik kris an mèm tèn la fè an chwa, pwè se mè ke manke gen fòl mètene kèsyon sa tèmoun, mwen de Ebyen moun nan depa otom resen pases fan nevi vwos, ton moun nan komin fwa libeten fe yako an amet, e pou kapabe ebyen mande kesyon elektrisite. Puske depi apal waposan jovnal Moïse, Santral Temek Chivriyan li menm li la li ete ferme, personel li ap touche yo prop yo travay, yo prop yo bay servis, men pagon politik nan l'Etat Santral ou kapabe alimenter Santral Temek Chivriyan. Tako jant ap ronde delegi debat mou talante edil nan vizit pwem nistan, disponisyon pras solman, ebyen eh se paske pa gen gaz, ebyen aposant la pa fonsyone, li elektrik la foko wè se fin tombe, sou wot sa anbou, se sa kem bi aksolite ya nan departement, nou desan foko. Interesan, e mè gaso pa mè, mèsi wou pou la detay, nap kwaze yon lot mouman. Mèsi foko, mèsi mèsi mèsi, mèsi a tout ou euh, dite avek entenot. Euh, Maliris mè apel la koupe. Mèsi oui? mèsi, mèsi mèsi, mèsi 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 Ah, un pil, en pile, même pas qu'à pour moi, dirigeant en gen dirigean. Haïti qui a pensé développement et département par département. Qui te m'explique un bagaille Où est-ce bataille pour lever un docteur dans le département pour y aller au mm -hmm. Si tu t'a vraiment pour population, ce pas fait semblant. Quoi, m'souvle. L'hôpital, ça, qui manque matériel, n'a pas ça nous pas qu'à dire, c'est gang, c'est, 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 c'est là douane au cap, ou là, qui de, de paie à tout, mm -hmm. si toutefois, nous pas qu'à rentrer par porte au prince ensemble avec, nous pas qu'à sortir par Port-au-Prince ensemble avec conseil série de matériels pour aller dans divers hôpitaux qui n'ont dans département département, au moins, utilisez-moi. Là, nous pourrions aller utiliser l'hélicoptère et utiliser l'avion. Je ne nous avons fait ça tout. Au moins, dans l'hôpital l'état, qui n'ont neuf autres département, yo. Pèmètyo kèmpe, bon, la tibonit gè problem, mè gè kèk espas kèmèm, nou kapab gade koman nou kapab mètè materyèl nan l'opital yo, gè bobon oksijèn, gè toal gaz, etc. Mètè sa yo pou populasyon akajwen servis, an atan dan, sak nan pote prins lan, nou gade koman nou kapab retire lè gang, epi rezout problem nan, mè non. ou il y a plus sous-crasé qui fonctionne en province, levé le qui a dirigé, vite mettre nan porte-press, c'est-à-dire que premier problème qui s'est causé, insécurité l'insécurité la porte pour qu'on pendant que le monde même y a mouru à cause de problèmes d'oxygène dans l'autre hôpital en ville-province. Vous connaissez Foucault Et ça, en plus, nous pas réaliser. c'est que même l'insécurité, c'est ça qui a tout fait en Haïti, et qui dérangeait les gens qui à l'étranger, tout, aïsien qui a crasé le pays. Nou pa realize ke mèm jan kriz sa e, mèm nan nivou ke kriz sa e la, goun komportement te ka gen par rapport a vel. Porsè an prinsip, se dè komportement gen par rapport a kriz. Se swa wajis ou kriz la, ou bi an subi kriz la. Mè chak lon kriz prezante devon, se an oportunite kou dwe sezi pou wajis ou li. Lè, moun pa kapase okèn kote pou antre pou ou prins. E Mè se diljou kreye lòt ouvertu lòt kote. Si pas quelqu'un est mal en douane pour le prince, la, mais que mal chercher, si nous dans notre département, ouvrir un port pour nous être capable, pour le moment, de faire caper so pour le support au prince. La. Donc c'est une opportunité qu'on gagne pour agir sur la crise. Mm -hmm. Mais en Haïti, nous avons tendance ce que les pays qui crise, nous subissons la crise. La crise est en train La crise est en train de nous. En fait, nou, nou en fait, en fait c'est nous-mêmes, c'est nous-mêmes citoyens qui pensons que c'est le oui. Mais dirigeant, il faut le consommer. Je ne sais pas si pas comprendre compris. Justement, mais, les gens qui dirigeent, qui ne sont pas les gens, qui ne sont pas les c'est la population. La population n'a pas fait de rendre compte pour plusieurs raisons. Parce que peut-être qu'on a une position pour faire de rendre compte, mm -hmm. mais la population frappée pied la terre. Mm -hmm. C'est le problème. Gedene, mm -hmm. a, même si tu avez ni hélicoptère ni avion, il y a les côtés il y a cali. Yeah, le problème qui gagne un pays, ça en le fois Surtout là, quand il y politique, c'est que il pas d'accord que, il n'y pas rendu compte que chaque crise qui est présentée, c'est mm -hmm. une opportunité pour agir sous lui et proposer de l'autre bagaille à pay, paysans, à population, à tout haïtien qui est en Haïti ou à l'étranger. C'est haïtien qui est à l'étranger à lui-même. Là, regardez deux prêts, ça qu'il peut en Haïti, parce que tout intérêt, il grandit pile intérêt là-dessus. Les gens qui besoin de sécurité pour que à chaque fois qu'ils veulent rentrer, soit pour business, soit pour loisir, pour que le rentre normalement. Et donc, ça doit passer par sécurité. Alors, si nous ne pouvons pas résoudre le problème de sécurité qui gagne dans port au prince là, on gade qui j'en kais. Comment tout développer l'autre domaine Mais il ne peut pas faire comme ça, ma vie passe. Pour qui ça? Il ne peut pas faire comme ça. Yo qui t'a pas de prise problème. Mm -hmm. Non ouvri. Yo structurel non l'ouvre en pile l'argent après rentrer. Mm -hmm. Non pas dépendre de porte-presses encore. Oui. Il indépendants indépendant complètement et c'est youn nan bagay mot, Moïse ont même la bataille pour li en pile. Pour système comme les systèmes un système fédéraliste je crois. Chaque mm -hmm. département yo yo gouverne. J'avais oui, dit tout l'argent l'argent bon Mexique, l'argent qui fait dans le département comme étant donné Porto au toujours capitale là mais 75 à 80 l'argent département rentré là, il dépense dans le département et puis 25 il rentre à port au Bon, même s'il si pas comme ça, même s'il si était 60 40. Oui. Il tape, bon, parce que, pas quand même 10% pour Parce que, comment tu peux comprendre, des millions de, million de gouttes ramassés dans le douane. Et puis, qu'on y a là, pour que vous fassiez, pour que l'électricité, ou tant des dirigeants abdou, l'État central pour qu'on décide. Ça veut dire, l'argent ramassé chaque week-end, mm -hmm. fait bout de sac, rentre à Port-au-Prince. Et n'importe où, pardon, n'importe tout c'est pas bon service, moun C'est là que plus gang. C'est là que plus corrupte à corrompu. C'est là où je tout mauvais bagaille planifié pour pays d'Haïti. Mm -hmm. C'est là toute tête qui a mal pensé. Tout gauche chabrak, tout politicien, c'est là où il pour faire politique sale. C'est pas développer, commune ça, développer. Donc tout département, tu as supposé développer par rapport avec tout dix départements qui ont poussé l'argent. On a ça mm -hmm. seulement. Mais même capital là, elle est plus sale, elle plus elle mal. À travers mm -hmm. tout l'autre. e komune ki genye an da peyi ya. Donk, si yo fel kon sa gasom, jaspor ap kap ap vin investi, paske pabliye fok yo ken bo nou mizè, fok yo ken bo nou traka, nou tribilasyon, nou trebichè, pou pa jaman depa davre, nepot la yo bezon nan, pou yo jasselman kou yo ba ou mil goud, pou nyal la ou vin santi se bondi ek desan pou al kaze, pou al brize. Donk, si ke ou devlopè, si es pa sa gen ti rentre, gen ti soti kap fèt, Mm -hmm. si grand Sud-Lalouvri, négoire du quête, nous perdons le contrôle pe du pays. Pas oublier, les politiciens n'ont pas plan vraiment. C'est une transition à bataille pour jouer. De temps en temps, pour le volet, pour le millionnaire. Donc, immédiatement, l'espace sali même. Gagner le développement qui a fait, gagner l'électricité, tout le monde dans l'activité. Quand on parle de gens, on ne veut pas que pour Oui. Laissez l'opposition faire en l'autre de Oui, il n'y a pas obligé de faire l'autre de gens. Laissez l'opposition Opposition faire de Foucault, l'opposition est importante dans toute démocratie. Claire. Pas opposition. de démocratie sans opposition mais Génye. combien de opposition gagnent un écrivain français que les sabbatiers qui dit un bagage pas jambe Les ils dit opposition pas l'autre bagage que proposition yon opposition qui pas proposer c'est blague la bail c'est blague la bail pas utile rien donc ça veut dire Opposition en gain seulement, c'est leur proposer parce que c'est à tirer à tirer attention, monde qui se pouvoir pouvoir lui un qui pas fait, qui t'a donné fait ou bien, il a le pas dit tout oui, ou préparer pour leur prendre pouvoir pour le faire lui-même, pour le continuer faire ça tu as commencé à. Donc tout autant tant que nous pas changer mentalité, nous n'en jamais fait opposition. Eh bien c'est quoi ça pays abrité? Non, est-ce qu'il a été opposition tout le bail non, mais quand même, il forme d'opposition. Parce que les gens qui ont bloqué, les gens qui ont empêché que... Et on sait de agenda appliquer appliqué. Mais l'ICAMP est en opposition avec là qui n'ont pouvoir. Mais voilà ce qui est... L'opposition, justement... Mais qui est opposition Moi, Bon, quand même. Bon, quand même. Quand même, mais il y a une opposition. Il y aurait des têtes d'opposition. Où il okay. ont campé en face pouvoir voir qui établi. Et qu'on y a mm -hmm. e la maison En 2024, nous pas cap faire opposition juste pour barrer, nous pas cap faire opposition pour chantage, nous pas cap faire opposition parce que nous mes embrasser l'État. Faut une faire opposition qui l'a cap proposer, qui dit mais ça doit être fait. Mais qui j'apprends pour nous, mais qui parlait de vive décentralisation, effectivement. Mais qui j'apprends de décentraliser le pays. mais bon. Décentralisation, tout le monde a la donne, qu'on Il y a une histoire. la donne. a des gens qui ont contrôle tout le chef. Il n'est pas facile pour nous jouer une décentralisation si ce n'est pas le moment de ça passer. Parce que la décentralisation pays, il y a fait la même Duvalier décide que le conseil de la province, qui bon, a fait à un certain moment, il décide que il faut prendre le contrôle de tout le monde et le faire rentrer par le prince. Il fait que tout ça qui a fait comme organiste, qui a fait l'argent pour l'État, dans la province, il a fait le contrôle sur lui et il a fait le contrôle Le conseil de douane qui a fait le contrôle, il a fait le C'est ça comme si les haïtiens ne nous pas changer pendant qu'ils vie dans la démocratie. C'est ça ne pas changer. Et ça qui il a grave. A ni de est grave. Nous avons la bataille pour la démocratie. Sans la salle pas de vie, c'est pas qui est le contrôle pour améliorer le système. Non? Il faut le faire. Ah. <laughs> il croit que oui. fini. Non, mais il faut qu'il y ait centralisations. Moi, je suis d'accord avec l'idée de fédéral, fédéral, fédéralisme. L intéressant. est intéressant. Pour qui ça je pas a j'ai l'impression que le ne veut pas parler de changer la constitution. Le ne veut pas parler d'une autre constitution. Mais il faut qu'on fasse débat. Il faut ok que la diaspora des débat. Il faut ok que le en Haïti débats. Ok débat. Il faut que nous soyons capables de dire que nous voulons une autre constitution puisque nous avons l'autre autre pays. 30 ans... Depuis la démocratie, l'autre pays, c'est l'autre format ici vient de gagner. Donc, je dis à la fois parle de parler de nouvelles constitutions. Je dis à la fois de poser la question est-ce que nous avons besoin de trois sénateurs par département Ou bien, si nous a besoin de trois sénateurs, qui fait qui ça Je dis à la est-ce que nous avons besoin de Kasek, Est-ce que nous avons besoin de Yunab Gouma, klot? Comment nous, nous, nous devons organiser chaque département Comment nous devons organiser chaque commune Comment nous devons organiser chaque section communale Est-ce que nous continuer avec une section communale Comment nous organiser Donc, c'est ça Deba adwe fet, e bas se ke fukou. Bakon sou pranse l'mem jan avek mwen, mm -hmm. fok yo jere problem konstitisyon avan eleksyon. Bon, pa gen wout pa bwa, ge, pa gen wout pa bwa nou. Sa mm -hmm. kler, se kle, bas se konstitisyon sa pe, ya pa ka kontinye dirijan vel kon, sa e pa bon. On nagwa kanpe ka, ka prempoz, e san gen la kay nou. Si, par ekseptman, ki sou la, ou gou bagay, ou djou pral fan tanke prezident. Même si moi là bon, même pas qui te qui c'est moi qui pouvais vinn faire. Mm -hmm. Pas comme ça C'est moi même qui pouvais vinn faire pour dire c'est moi même qui arrive faire et pour ton pape qui faire. Si pas accepté qui si pas accepté qui te au demain si Dieu veut, faut me Ma vin go opposition, c'est capable pas où. On mm. l'autre équipe Y'a pas accepté m'faire. Du là, nous vivons pas tout le temps nous non litige. M'pape quitte ou pape quitte mais puis 286 jusqu'à aujourd'hui, y'a pas un jour mon bagay sérieux vraiment qui construit. Bien que depuis bien avant, ça t'es toujours qu'on a répété. Mais au moins, les eh e, e, building, yo, e, e, institution l'état, ont été plus respecté. Mais, je n'ai jours, dit comment t'es qu'à comprendre pour manifestation, ou à ou à garder? des gens qui c'est aux policiers qui rentrent dans fantôme 509 et qui e, a ka bouler carte d'identité pour ces policiers ouab dit population pas à le faire carte d'identité il y coupé ah, un polo ou prend tête mon yo yo fin faire carte ils ou coupé le mais mais ça oui pour ça comme mais qui mode d'éducation ça qui mode politique ça mm -hmm. et puis cette transition tu a besoin immédiatement de tomber là dedans ou multimillionnaire pour aller l'école pas grand, quoi faire depuis la population, même la situation de la ville vient plus grave. Ou a, si la population a été gagnée, quand tu ta donné à l'élection, so, le jour, peuple a décidé, il a comme ça, il a fait. Parce qu'il y a un homme qui était de manger il a bon la sécurité, il si, a faire ceci, il a faire cela. Et puis, quatre ans, il a couru, il a même il est toujours à l'aise. Le ça pas pas supposé en vie toujours. Mm -hmm. Et mm -hmm. moi-même, septembre matin, nous sommes en mois septembre 2024. Parce que rappelez-vous qu'il démarche. Qui propagande qui te fait pour question pou Gary Koni et Conseil présidentiel? Mm -hmm. Peut-être fait nous connaître toute crème politique. Pe, et crème non? Ah, crème La crème de la crème. Ma, ma, mais c'est crème non? C'est crème politique pays qui réunit là pour faire un dernier coup ou sauver le pays, la patrie, etc. OK. Moi, je m'apprête tant pour moi. Est-ce que vous avez fait l'élection en vrai? 7 février 2026, pour les consamakis nous là, nous avons dit, regardez... Mais, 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 mais et préparation, vous avez fait discours coups président, Pour nous chiter, nous avons prêté tant qui soit pas. Mais là, l'ambal regarder, est-ce que nous peuvent pas quitter la politique ou continue à prendre ensemble avec le jour? Je dis là, nous a fait 5 ans de transition, hein? Bon, t'es charge

non mais non Non, attendez, moi Je okay. dis à combien Je dis à 6 septembre, pas vrai 2024, oui. 6 septembre, marquez ça. Ou ça. No, 2024, ou Marcus, non, on on m'a dit marquez ça. 2030. OK. Marquez, ras le tout dit pas élection là, oui Oui, on m'a dit à là. marqué. Ouais, joug un bagaille a fait là, c'est population qui a just level dit bouquer et puis ils font bagaille. Ça veut dire pas d'élection, c'est révolution qu'on fait. On a déchiré l'autre, on prend un exemple. Il question Conseil présidentiel actuellement. Il trois présidents nécité dans la corruption. Hmm. Kounyala, imaginons c'est sous agiles, l'élection pour le faire. Oui, oui. oui vi, non, agile qui est en cité dans la corruption. Au monde qui pas satisfait, c'est l'onger qui gagne. Kounya ça pral le passer. Discussion pour le péter. Kounyala, on pourra le dire, ou pas crédible. Mabga pe pas crédible. Retirer, il faut que nous remonter encore. Temps passé. Temps passé. Temps puis Les gangs même, ils sont là. <laughs> Fwa gang nan la pou eleksyon wafet Sonje sa, bon, an alpalan sa ma venes Tade, tale agon dosyen te touche Fwa ntou nesounik, dosyen gang eleksyon Sekurite sa Bonjou venes, koman la vi a e gasom Koman depatman la tibonik ye Koman e, -e, -e komise gouvenman Ye, paske ye diverse deklarasyon Fweb, ye rapor ki soti Koman situasyon e? Bonjour Foucault, bonjour Marcus, bonjour à tous auditeurs qui ont lancé et journalistes là et dans différentes zones à travers le pays parce qu'il y a diverses radios qui relèvent et sans compter l'arrivée haïtienne qui a tout tout à travers le monde là qui connecté à travers la télévision sous diverses plateformes. Vous avez eu le matin pour informer comment le département la Tibonite lever. levé. Nous disons que le département de la Tibonite lever levé avec yon soleil qui a carrément la nature, qui a l'espoir parce que depuis que soleil et moun yo pratikpan di gen l'espo apwe kapab la kontinye vive e nabzi yo ke komoun peti prizye de la tribounet pou maten, an. se la ki da demare avek informasyon yo e fou ko bagan apare tre difícil pou moun kap vive nan komounite a se diverse vwa ki ap leve pou mande otorite yo, pou panse avek model situasyon ke ti rivye apwe fach je dire koske moun yo touve yo nan kriz alimenter e ekip ekstremlyman difisil e kriz imanitel akabou jan di kwen eske chak jo akos moun yo pa ka soti pri al vakey avek aktivite yo kos problem ensekirite ki genye nan nivou komune nan, ak nan tout departement, suite avek diskriminasyon konski gon gang, kirele gangrif ki nan komune bitilwe de la tibonite, men kelke so a moun, ke lot zon ki di ap fè existans kon gang, gangrif, debyo kwa zemoun, yo jwen katyo ki make, se tirize la tibonite ki yo soti, anpil nan moun sa yo sa ki pran baton, e gen anpil nan moun sa yo, ki rive peti la vyonansan sa, ki permete ke divers organizasyon nan pou moun peti trijèd lantibonite ki mande avek otorite. Yo kondi moun yo vle ki pou disparèd ak mouni nan komunote a avan, yo fè intervasyon. Epi yon ap toujou rappele ki trijèd lantibonite toujou genye absens la polis, preske plis pase dezan, yon al avanse sou dezan men, depi la polis te abandone, komunote vive lantibonite nan, se bandi yo ki deside fè sa oubli, ak sa akouto. Yo ren nan ke moun kap vive nan komunote a tankou esklave, yo ane debake si yo genye travay yapte lakay yo tankou, travay masonri si ap konstwi, yo an li debake al chache moun pou moun al dravay pou yo, se si moun yo pa deside al dravay pou yo fokou, yo ou pi moun yo an bako komaka kase konsa bantibaz nan yo apfel nan bouk ti rive la tibonit pade ou pasispon piye toute tire sa kaye avek a buznis ki patrofin piye nan bouk ti rive la tibonit se operasyon sa ki apmene depi aye ou swa pou jiska maten ya piye kaye avek magasin ki patrofiye nan bouk ti rive la tibonit se desisyasyon ki pral gen bouk konsekans e ki mari avek kriz imaniter ki gen ka pomin ti rive la tibonit e medsen ki pratikant apseve nan sentro medikal chal konimon maje

Eh eh, epi moun yo al kwen an promesa ki bandi feyo, et eh eh, se de moun kapjwe avèk di fe, eh moun yo traverse, vin la kayo tout bonve, yo vin netwaye, pendant eh 2 jou genye ka kidnapping, pou pi si 6 moun kidnapping, ak de moun pedi la viyo nan kominote, li an koutou aza, pendant tout aktivite pa fonksyonel, li an kou, et eh eh, sande ke meriya ki pa louvri epi plis pase, et eh, de zan, et eh eh, fou ko eh, magistra di kamel, basi gen sonje ki nan maron Pour la justice, après Lixondélan, Défendi dit que le magistrat du Kamel et merci c'était c'était client qui était qu'on a acheté six accès bien le commissaire juridiction c'est magistrat Vincent François a verbalisé audio lixon Elan étais de été et bien qui t'a pas le permettre et magistrat du Kamel merci d'être a rendez-vous qu'elle t'a À part de ça, on a été interdiction de départ et tu le mandat d'arrêt et magistrat du camel, merci pour jusqu'à présent pas là mais là c'est un chèque pour payer parce que 3 septembre qui sont passés à L'IPE, on chèque 68 250 gouttes avec un citoyen qui fait quoi qu'il a travaillé, sorti septembre 2021 pour vivre septembre 2022 et Myria qui pratique pendant la date ça et pour que quoi que Myria, c'est déjà pas à fonctionner. Mais pendant que par pas l'ouvrir, il y a des gens qui continuent à toucher l'argent qui a sorti. nan l'Etat. Se nou fèk ou dje, pou nou gade ki jan saye nan ponsonde, ap diyo pou maten aktivite ou leve ap fonksyone, e fòk nou diyo gen divers espase tche kwenk le ourive ponsonde kote, e pou jen de balkade ki gen kaoutchou, moun yo kap cheke pou konen eske pa gen zè feyiz a boulora e volor kriminel kap kite pote prensa pou yantre nan debatman akimouni te cheke ou asebyen. Si on ban di tapè di dje kwa zan diye li soti pote prensi le ive nan zon ponsonde, mba garanti ki la polis ap geta jen li, fòske populasyon

rapor se yon metten son François se yon rapor mal fagote se yon rapor kote M. Damiou ki abdoumen pou pos li men men ki pase 10 an konm si titi komise ki gen 21 mwen konm e, komise enchef nan jiridiksyon ferson pa gen anyen ki yo kabre pou chile nan nivou jiridiksyon e tout moun konnen evasyon ki le fet nan prizon civil semak la se yon komise li li avek kesyon e souleveman ki prizoni yo tap fe pou kesyon manje ki yo padjwen padan, e, e moun ki abveye prizon tal tante pou te louvri, pou te mene pou prizonyotal e fe jete, e sio tou pipi, tou alet ke yo fe padan souari, e bien se le za, le prizonyote pren do ete ajan apina ki tabde yon prizoyan, yon todel, yon pren kli anamel, e se konsa kli tabgal louvri e depo pou te chef deposyo konmite zam, e bien son dandia e prizonyote koman se fe nega, moule e divers espase, moule dortwa kote polisyo konmdomi, moule e klinik ki nan espasa, ou menm yo menm konm prizoyen, pran soen, moule achive ki te andida, e bien divers

rapport déjà disponible et selon le commissaire. pa gen verite ki ap kache tout verite ap gen pou blai sou kesyon se la el di avek FGKL pou kou GKL porske e nan sa ke ou vle metes sou li a li pa gen tradisyon sa li pe ditan kom profesyonel li seneg andeyo li pap de antre nan e bagay e ki wong nan nivou jiridiksyon se sa Medvenson François Fepre. Po aktivite ou pou maten nan vle ap fonksyonen nan vle semak san piye se problem sa ke li avek transport, meti machan yo toujou gen problem apre evazyon ki fet nan prizon e son jen zon de l'eklis, dan te yon vet prizon te gen moun ki ta bezon, e ben depi lo yo la dispozisyon pou yo sekirize perimetre pou yo mande moun sa ou priolize e moun yo le vivwa ou pou mande otorite ki nan la meri, nan vil sema pou anje ba yon lot kote pou yo kapap e van nou ti sa ki yo genye e pou ou mwen ki yo kapap prepare lantre de klas ki ap vinye pou souke situasyon paret Très difficile pou yo. Sin ki te sema kon yo traverse nou gade e sou route nationale nimeyo 1, men ap mande chak den moun ki genye pou yo traverse kaf ou pey, yo vese trè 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 prudent paske bandi baz gen du fyo. Toujou gen baz yo an de dan, menm ke wè pot yo rache, neg yo fwe botrou, yo rentre an de dan trou yo nan lide pou yo kapaba trompe vijilans moun kap traverse espasa. Kon yo trè trè prudent le ap traverse sou zone kaf ou pey. Le nap pey, ki te ka fupen nou toujou foun kou di jesou 3 pon. 3 pon ki menen moun yo nan komine machan de salin, ki menen moun yo nan komine tibije, an pasan pa jan deni, e men ap di ou genye an pil motosiklet ki kampe la, men genyon an tochon kabloule, an moun ponsonde ak moun genyon zon 3.5 ki nek jen deni yo ap exije pou bay korb nan zon ti la pou moun traverse e biswe ki nan ponsonde yo di ansam de balkad, ansam de ponfiksyo moun bagen do a mandi korb la den, ou ponsonde pe a mandi korb moun kap transforme an gang se posisyon ak yo genyen. Vila, aktivite yo ap fonksyone pou maten, men ap dike vila lantre nan inisiatif balkad pou ve zon, depi yon bon boutan, de depi ap ap re an jenigasyon de fin beti la vil nan zon ti la. fonctionner pour si pour ça et pendant y'a y a véan ou v bas parce que ben y pour qu'au dans la papiers en localité juanisse toujours mobilisé et post au poste à jour pour le monde payer sur route là et kidnapping détournement camion marchandise parce qu'en fait, dans la zone, c'est l'embargé autoritéo qui, dans la police à la justice qui croisent les braillots, capte Dans la cité de l'indépendance, dans la ville de Gonaïve, l'activité est levée pour matin. Il a fonctionné sans pièce problème pendant diverses organisations continuées à mobiliser. Et 11 septembre, le cabinet l'a appuyé à exiger toujours autoritéo qui, dans l'État, dans la police, dans le gouvernement, pou yo predisposisyon pou vin krasi rezo kriminelyo, se lon responsabyo nan organizasyon, Joubet Dajani ak Fritz Maipier, Jekosi Asin ki fe kwe, ke situasyon ki gen la debatman la tibou di plan, pre al gen bou konsekans sou re ouverti de klasan, tout fwa se otorite ou pa agde fe anyen pou kapab permet gen sekurite pou tout moun, pou tout l'ekol kapab fonksyoner nan nivou depatman la tibonikèp. Mwen tanan se Michel Delatalay, apre intervensyon direksyon depatmental, menisèp rapopublik tanspon ak komunikasyon fè nan zon nan e moun yo ki pratikman nan goumon fukou yo pa konen ak kisen ki yo dwe adese a koz problem, ensekirite a kap avansi sou yo, le yo fè ka de bandi tibou adon koko ak sarasini yo de kap kit napè touye moun nan kominote a gomande avèk otorite yo pou age pi vit ke posib, se yo tou pou kapad souve la vyo nan zon si la fukou. Interesant. Donc, Vénès, jodia se vendredi, pou konen deja gason, et Marcus, mm -hmm. bro, ça, non? eh, Marcus depo ah, se vendredi se jouve au lai, metan zèl. Koman mm -hmm. sa e eh, Vénès? <laughs> mwen konon ge pou lai, mwen pa ge ti problem sa mèm. A la vèn. Eh, Monsè, tout bagay sou kontrol, mm -hmm. paske pou lai et ap grandzi, E nou kon fizi chaske ou moun base prete, nou pon se nou gen de troazan mi gizi nou fon alfon pase nan fore apon al gade. Pon se gen nou go volay, gen nou go volay, gen volay de koule, de bel koule ki ye, an de dan, an de dan fore. E nou tatwe alfon gade pou wikend. Nan pou nan la kompanyo, pon se sonje gade pa peteje, nou kon alfon pude gade nan fore apon nou ek sa gen. E mbe yo Kevin, eskoun ya gen fore nan la Tiboni? Oh Ouwi, gen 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 for, gen foren, gen foren. An gen foren an la ti bonit, pa ge problem gaso, kebel la pa ge problem, dade pase bolajouni, nap pale dade? Bolajouni, bolajouni fokon bolajouni akus. Dako. We, nou e ki, venes la ge lan za fe volay, jondi ya. Venes se nek vol, venes pa pa son wikend pou lba jounoti pou lbou ldebli menon. A, ya, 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 ya. Bon, sa impotant. Leve nè souè sòd, ti w konè siti asyon, la ti bonit la, onti jan komplike. Leve nè souè sòd, si al chèche ti wou la, eli onti jan komplike, difisil. Mise, mise, deside l fè ti pou la, eli. Oui. E depi divest nan mwen, makman onti videyo de pou la, yam bo, ka yon. Ah, ebe. Mise, la pou te strikti toujou. E, a, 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 a Bon, l'important pour que des jeunes garçons prennent l'initiative pour entrer dans la question soit élevage, soit il mm -hmm. agriculture. Mm -hmm. Parce que de toutes les manières, on a besoin de manger pour de manger. On mm -hmm. a besoin. Ça ne pas. Toutes les jeunes virées a besoin de manger pour de manger. Oui! Tout ça ça dépend de qui bouge. Ah! <laughs> <laughs> Bon, oui, tout jen la mbese manje voun manje. Ne pot jen vi la mbese manje voun manje. Exactement. Poske fon gengou fon soaf. Nou pa kapakabou, nou pa kapakabou. E me gaso pa mwen. Talwe a mwen venes pale de... Mwen son ni wapaye de li anpil, men... Ki vre, ou konan kou moun, ou fè, wal kou moun deja wakou? Ya, mbase, mbase la. Oui, oui, sa ve di ou se moun ki manje bon moun kou? Ou, laka e manje moun kou. Ah, ok. La kay mwen ge, mwen kapap di gen, preske tout variyete, mwen go, nan la kay mwen ge, set piye mwen go, mwen kon mwote tout, men chak le papa mwen jwen mwen son piye mwen go, tout mwen pa kache djou, bwesh mwen go leve mwen kouche mwen de. A oui, bien sou, ben, ben, ben. Ou ki yo mwote se api. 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 Sou sel piye mwen mwote kou mwote nan la kay, sel piye palmi, sou pasi yo pat kon kite kod lan, ni pot kote pou mwote. Mwen te k Donc ça veut dire que ouais ouais, ouais production mango dans la zone ça mm -hmm. tellement intéressant que si l'État vraiment t'a regardé et gros monde par rapport à ça à la produit c'est un par exemple je t'ai qu'à e encourager plus coopérative je t'ai qu'à e même encourager un pile jeune à aller dans ce niveau ça Donc mais il y a leur le e de produit là c'est qui côté c'est comment il peut le distribuer c'est où qu'il qui gagner en tout. Mais ça c'est l'autre bagaille l'autre n'est pas y va tout bailler ça au cap fait pas oublier en Haïti, les gens fuient sur so seules qui pour ne pas jouer à Oui, oui. Et puis, si vous êtes intelligent, si vous avez pris les causes des pays, c'est bataille pour transformer Mango ça. Exactement. Les vous n'êtes à la République dominicaine, pour acheter suite, etc., où est Mango là mm. Transformez-le. Ou vous avez Choua là ou vous Pomme de Théa Sahara, ou vous yeah, avez exactly. Pachet Bagay, vous êtes capable de transformer. Et ça, vous avez pris le permettre de jouer au travail pays sont dans la terre. Ouais. Ouais. Donc c'est ça qui est important. Donc ça veut dire, commune qui tout prêt Pour ça ne s'en pas dit, bon, mettez des usines de transformation là-dedans. Parce que mangoa, il a fait, plusieurs produits dérivés, j'ai vous Avec Mangoa, confiture, fait, fait, tellement de produits qui ont dérivé de mangoa Et nous, ne capable pas encouragé que les usines mettent des entrer dans transformation. Donc pendant que une coopérative, pe yon mète tèt ansam. Apo ap di Mangowa, mè yon tè supposè kapab e mète strukti ou mè infrastrukti lòt kote pou nou pèmèt ke uzinè plantè e pi nou transformè prodwi sa yo ki mè mbè yon plizye lòt prodwi. Mm -hmm. Se sa li, e pi mèm si bo apwen se ta fèmè, mè o mwen, yon ta anva yi mache Granowa. Yon ta anva yi mache Granowa. Yon ta anva yi mm -hmm. tout ban central pe ya, a, a savo la Tibonite, avec département centre. Donc, tout ça, c'est quoi ça pour aller C'est développement, même c'est c'est développement, on parle avec sécurité, avec... Pas trop parler de politique. encore Parce que, il faut qu'on ait senti, il faut qu'on ait dirigé, il faut qu'on senti que, je n'ai pas ça lui-même, je l'ai braqué, ça qui est comme possibilité pour développer le pays. Parce que c'est parce que le pays n'a pas développé qu'il fait un pile dans le monde pour le faire. Dok se, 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 moun kap dirije yo, tou garikoni li mem, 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 mem. O liye ke li komanse ap montele son ba espoa. Et... Non, e et... moun, e moun boujous wè? Moun ekwis, aaa, mpakone, nekikote li anay ti, mpakone, non? E, et... non. et... non. ah, oui. non, mpakone, nekikote li, don garikoni. Fon chache konen nekikote, si sene gokai ou bien si sene gnanon. A, wè, don men garikoni an li mem. Non, gon, gon, gon. Fok li fokus sou sekwilite ya. Mwen sa yo boucho dous, negokap. Bakon, se negokap, sa non mwen fom di. Boucho dous! Wan vi alo pap kalen nou, e mwen pwida ispik ou makis. Ou pwen ba negokap deja foko ou? Ay! Eh. <laughs> si ti chen rakonto ou rev lou pap mashina ni. Ay, ay, ay. ay. Negokap gen bouch dous? E ba okay nou okap. Nekokap? We, ouais, we. Ouais. Negokap boucho dous! Mwen <laughs> mwen de eske, eske ga rikonise negla li. Loro anba oh, un neg o kap, makise mm -hmm. ga asmo ye, fwa mwen mwen ka ekspiko. A ah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya. Negla go bon, jan, li feje l chesh. Li palan san mavo, li palan san mavo. Li mwotro ke tout e posib. Nou kapab fese sin, nou kapab fese mm -hmm. la, et setera. Mwen mwen wara je kola, epi lolo jou vire, wale tombe dam. Ah, oui.

non mais non, ça, ça c'est vrai. Parce que même, on toujours des amis. L'école, mon mm -hmm. cap moi, ils ont toujours voulu faire une différence. Claire. Quand on bon, est e par, e par rapport avec histoire, aux questions, à Christophe, tout. Oui, oui. C'est oui, l'école. Oui. Ça mm -hmm. a toujours e sens. C'est Difficile. ou dans une école professionnelle, ou dans une faculté, nan, nan, nan port au prince. C'est difficile, pour à qu'on un mon cap pour elle pas sous ça et pour elle pas qu'on est. Claire. difficile. Pour elle pas sous ça, pour elle pas qu'on Il y a toujours des autres. Men sou l'ekol. Hey. Lika Le toujou reme fi? Lika toujou reme fi? Lika toujou apdom ya katredi maten, jame dodo, mm -hmm. men deme maten bonel bo al l'ekol. Bakus, moun sa ou se pare reme ou reme fi? Ou konn kwa moun papa mrele moun sa ou? Fan bo e. Sa me di, son lèk ki pa kawè jupo an se magje. Mm -hmm. Ki pa kawè, on pou et jupo an se magje l'mem. Ou même Walpé dit je crois, j'en dis. Walpé dit qu'est-ce que ça va monter, ça va tomber. Ah ben oui. À chaque lieu où parait, et et ces gars sont yé, moi même femme dit monio ça. Ou alors ces femmes dans la vie, et bah ils me connaissent, expérience me fait. Et les gars sont un petit peu pas le disent, ou un petit peu. Ils charment. Tout quitter. Non, ou just ou just move. Mouv, nan al na e e di wakit la, wou nan aywonte kou. Mouv, nan al di wakit la, wou nan aywonte kou. Mouv, nan al di wakit la, wou nan aywonte kou. Mouv, nan al di wakit la, wou nan aywonte kou. Di chéri, ti se, nou pa ansan mako. Pagè ba a yikonsa? Wadè pou al relel, wadè pou a yikonsa wapwen kou. Wou, men, gen mouni. Saka brato la, sakte mouten an tèt wou wa, yo apkin bo yo desan ni gason. Bon, pa, bon, bon, e, relel e na telefon nan, mm -hmm. lou zoom wè ou ka, ka rita distance, gede baga ou ka jire, mm -hmm. e Et moi même capable d'entendre. Il y a nèg même dans téléphone où parler. Oui, sous parler. Le téléphone où parler. Chéri, nous pas ensemble encore. Pas chambre. Et m'a dit femme pas faire ça. Il y a des monde plusieurs fois pour comment tu capable détacher. Il est difficile. Là resi à pour décision, c'est juste rester le rester le d'eau, partant temps tout. Oui, mais il y a monde faut que Il y a des <laughs> monde. Il y a super même tout dit ça. Il mm. y qui dit même c'est bloqué tout bloqué ça, net ou fini. <laughs> bloko net Sa son lot opsi Non Bon mzou bagay Mwen bloko ou kèk tan Ase wap de bloko Mwen bloko ou kèk tan Mwen bloko ou kèk tan Si mte kon al laka ou te kon al laka imwe. Ou jos wèm levon maten bloko Ou kap chèche kon kisa kpase Ou avy kote Mwen se distanse mbay hein? De mwetire pye mwetire pye mwetire pye Jiskas kem lage cha Toupit mm -hmm. Mwen gede lnen gou gouge nan mwom akis Wal relel nan telefon

des le nan kai negla parce que negali même c'est peut-être un moment ça conscience, il conscience non de et tout. Et, et, et en pile pilfoua... ou fois le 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 pendant pendant vous les quitter c'est possible de pour la recommencer plus douce. Eh, tu si cries réconciliation pardon, il quoi Ah oui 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 <laughs> oui oui. oui. Bon. <laughs> <Mais> <laughs> des fois tu c'est <laughs> E, e ap provine gen nou kot, kot ap kriye, wip ap wap wap sa kap fet la. Wase mm. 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 telman gen barak ki kap fet jousa. Bakou, mm. e, e les albi bon. An ki te san, so an a iti be ispesyal in e ven. <laughs> Mpa kon e soufe eksperyans sa gasom, mm -hmm. e nan la koupato prins, kon goti di ri, moun de kon achete. Men, ye papa, gon vide, on zan mi vwe pou mwen. Manje sa vin telman chè, ma pose tek me kesyon. Sa ka pase kon sa nan peyi. A bon mwot wou? Di ya chè wou? 30, 50, 60. A ba nan de poufè? A ki sa ba? Ou ba ba, ou pa gen poufè? A le. Ou ta de poufè? Oui, bien, se sa. Se jan be 7 do la. Mwen, epok, epok, mwen te kon prati si bahay sa wou, se te 25 wou dwe. Mm-hmm, a wii. E te kon met ton ti kou pou lousou li pou wou. Mm-hmm. L... Jounen jwote de... yon tade pou baye la. A, teg... la, la te gen pe, la te gen pe, iday ti. Bon, koun ya, sa gen. E, goun espas ki la, kak moun la don, gen <coughs> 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 la. A, de. La men vredo loun moun gen la. E, ou e lama ki mbo vat do de, sa pe ye. Sou espas ki gen moun. Sou espas ki la, tout moun ap degaje ou la don. E, konsal vini e koun ya la. Tout moun ap degaje ou la don. Malouzman, se sa, aze fon baye verite ya. <coughs> C'est quand tu es corruption arrivée. Mathis c'était un plaisir. Donc, mm -hmm. de lundi au vendredi, nous sommes là ensemble avec Mounio. Demain, c'est pour le week-end. Eh bien, parle-nous-nous comment le week-end a déroulé la gasson. C'est week-end volaille. Est-ce que Poulou est trempé Comment ça est Est-ce qu'elle est en bon. marée dans le pied de tabla Eh bien, le <laughs> m'garder dans le pied de tabla, parle pour l'eau. Peut-être c'est chercher mal chercher Ou bien faire au menu le poumet. Mwen chè ket matèm pa jwen Pa jwen e jowel Jowel toujou gen Jowel man chè nan mi tapil Mwen kouni se sou bral pran pou lyo Si vi nok chini li pa Li pa negosyel Kan men Men mwen vie zèl yo te kalage nan mwen Sou jèl nou zèl Bon mwen mèm ki yo bam tout pou lmwe Ha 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 Comment pour nous moindre coûts ça même plus non pas d'accord négocier si plus ma petite c'est mes pour si elle comment pour le moindre net merci Makis c'était un plaisir rendez-vous cassé bien lundi si Dieu veut passez bon week-end bon week-end à vous même Foucault bon week-end à tout Haïtien qui en Haïti ou à l'étranger qui souvent chaque matin depuis juin à la tombée sont connecté entre eux-mêmes donc sous taxe section 9 tout Haïti est connecté Allons-y. D'accord.